Yes, bonjou, bonswa tout moun, depandamman kote w ap koute nou, depandamman kote w ap gade nou. E kòm ou konnen l deja, se toujou yon gran plezi pou nou ansanm avèk ou, pou nou debat, pale ansanm, dyaloge, e sitou pou nou pale de peyi, pale de peyi, sa ki fè nou mal, sa ki deranje, e sa sitou nou ta renmen wè ki amelyore nan peyi a. Jodi a nou se 27 septanm, 27 oktòb, padon, nou se 27 oktòb 2022, e nou la pou nou vin pase yon ti moman ansanm, kote nou pral pale, dyaloge, e sitou fè valwa pwen de vi nou. E a tout moun ki branche deja, nou di mèsi, e a tout moun ki pral branche tou, nou di yo mèsi, e pa bliye pou pataje live la, fè l rive nan zòrèy moun ki gen pouvwa pou chanje, fè l rive nan zòrèy moun ki gen pouvwa pou pran aksyon kont sa k ap fèt nan peyi an. E nou kontan, sa fè kèlke jou depi ke nou pa la ansanm avèk ou, sa fè kèlke jou depi nou pa prezante. E ce soir, nous nous sommes fait le devoir pou nou prezante avèk ou, pou nou la ansanm avèk ou, pou nou dyaloge. E kèlkeswa kote ou branche nou, kèlkeswa kote w ap gade nou, nou di w ke byenveni e nou di w nou kontan lefètke ou ansanm avèk nou. E se yon plezi, se toujou yon onè pou nou pataje sa nou gen nan tèt nou kòm konesans, pou nou pataje sa nou gen nan tèt nou kòm pwennvi, e sitou pou nou ede w analize, konprann reyalite sosyo-politik la, e sitou wè sa k ap fèt aktyèl sou tèren, konjonkti aktyèl la. E non pa m se nèg k ap ede w konprann reyalite sosyo-politik la, e k ap fè dè analiz san fòs kote, k ap fè dè analiz balanse, byen antandi, paske lè nou fè analiz nou yo, nou fè analiz nou yo balanse, nou ede w konprann le pour et le contre, e nou ede w sitou wè le pwen santral, le pwen fokis, le pwen nodal, e apati de la ou kapab tire yon konklizyon, e apati de la ou kapab wè ki kote ou dwe mache, ki kote, sa ou dwe fè ou menm pou ranje lavi w pa rapò a sikonstans ki genyen yo. E nou se 27 oktòb, 27 oktòb, e nou la, n ap frape, nou la, n ap frape, n ap panse, e sitou, n ap analize, e sitou, n ap anmagazine kòm tèl sa ki genyen kòm reyalite sur le terrain, e sitou jwenn yon fason pou nou kapab soti tèt nou nan maras e sa ki la. Paske sitiyasyon ki gen la, li pa bon ni pou mwen, li pa bon ni pou ou, li pa bon ni pou lòt la. E yon sèl moun pa gen solisyon an. Se ansanm pou nou mete tèt nou, pou nou fè e pase sa ke nou vle fè pase kòm moun, pou nou fè pase sa ke nou vle pase kòm politisyen, pou nou fè pase sa nou vle pase kòm sitwayen ki responsab. Paske a chak sitwayen oubyen chak sitwayen k ap viv nan peyi a, ou gon responsabilite d'une manière ou d'une autre pou ede peyi w avanse. Konprann? Prezidan, li gen responsabilite pou l veye sur la bonne marche des institutions. Le parlement, li gen responsabilite pou l veye sur le fonctionnement du gouvernement. La justice, li gen responsabilite pou l bay lajistis a moun ke l dwe bay lajistis e pini sa l dwe pini. E nou menm ki fè pati de la sosyete, nou gen responsabilite pou nou obeyi a lwa yo e sitou pou nou poze de kesyon a gouvènman an, paske se responsabilite m si gen yon bagay ki p ap mache pou m di gouvènman an men sa ki p ap mache. Alò se notre responsabilité à nous, se pou sa ke nou la, nou la pratikman une fois par semaine pou nou ede w konprann la réalité sociopolitique. Ankò yon fwa nou di w byenvini e nou swete ke nou pral pase yon bon ti moman ansanm. Nou swete ke nou pral fè lawout ansanm e pou nou vanse e kòm tèl. E a tout zanmi kamarad, a tout zanmi kamarad e ki la e k ap gade mwen, mwen di mèsi e m salye Team Saint-François kòm tèl. E Team Saint-François, ce sont des anciens camarades de classe. Des anciens camarades de classe, moun ke nou te fè lekòl ansanm, moun ke nou te konn pran plezi nou ansanm, manje ansanm, al lekòl ansanm. You know, ce sont des anciens camarades de classe. Et ce soir, e se yon plezi pou mwen menm pou m salye moun sa yo, pou m di yo mèsi, paske Nou gen yon gwoup kote ke nou pale, e nou pale, nou debat, nou dyaloge, nou ri lè pou nou ri, men sitou nou dyaloge sa nou dwe dyaloge, nou dyaloge, e nou pale verite, nou pale politik, nou pale sosyal, nou pale tout bagay. C'est à féliciter parce que les personnes qui ont pris cette initiative de nous rassembler, de nous mettre encore ensemble pour un travail bien déterminé et ki kapab itil qui que ce soit, depi w ap viv nan sosyete a, travay ke se sa n ap fè a, li kapab itil ou. Ankò nou di bonjou e bonswa avèk tout moun ki sou team sa. Nou salye tout moun e an jeneral san nou pa bezwen fè de patikilarite. Nou pati pou yon bèl sware. Nou pati pou yon bon moman ansanm. Nou pati pou yon seri de refleksyon ki kapab ede nou konprann an kèlke sòt le pourquoi des choses, le comment des choses, et surtout kòman èske nou kapab soti nan sa. Ankò yon fwa, m fè yon entwodiksyon ki pratikman long, ki pratikman prèske 10 minit depi nou fè n ap fè entwodiksyon an. E se te enpòtan, se te nesesè. E apati de la, nou pral kòmanse antre e danble e pou nou sitou wè kòman bagay yo ka fèt. But avan nou antre sitou dan la reyalite, avan nou antre danble nan sijè ke nou vle pale aswè a, n ap fè de tchèk pou nou gade èske tout bagay ok, èske tout bagay anfòm, paske nou pa vle bay ratman, nou pa vle sitou e ke mesaj ke nou vle fè pase, li menm li pa pase. Yes, ok, tout est ok, tout est fin prêt, tout est sur la table. Maintenant, on va trancher le gâteau. Comme tel, on va trancher le gâteau. Alors, c'est pas un gâteau de joie, c'est pas un gâteau de réjouissement, c'est pas un gâteau de... C'est pas un gâteau où chacun a sa part, mais plutôt c'est un gâteau de réflexion, c'est un gâteau d'analyse, c'est un gâteau de concentration et surtout c'est un gâteau de parler ensemble. De parler ensemble. Ben, e nou la, nou la, nou la, nou la, n ap frape. Ok. Sitou sa ki mete nou ansanm, sitou sa ki fè ke nou toujou vini sou liy lan, vin fè ti pale, vin fè ti refleksyon ansanm avèk nou, se sitiyasyon ke n ap travèse ki pa enkoni pou pèsonn. C'est une situation connue, c'est une situation ke nou tout ap travèse, ke swa anndan peyi a, ke swa deyò. Sitiyasyon sa de manyè diferan. Nou travèse sitiyasyon sa de manyè diferan, nou viv li nan fason pa nou, kèlkeswa, tout depan de kote ou menm ou sitiye sur la carte mondiale. Men, an reyalite, nou tout nou viv li depi w se Ayisyen, e menm ke lè w pa t Ayisyen, lè w tande sa k ap pase, ou gen de bagay, de fristrasyon, ou gen de refleksyon ki monte nan tèt ou pou konprann ke poukisa èske nou antanke moun, poukisa nou antanke endividi, poukisa nou antanke moun ki gen yon tèt, yon panse, de je, de zòrèy, yon bouch avèk nen, avèk men pou konprann, pou panse, pou aji, pou wè. Poukisa èske nou pa ka rive mete nou ansanm pou nou twouve solisyon k ap fè, e pou solisyon a pwoblèm k ap manje peyi an. Jodi a n ap reflechi sou sitiyasyon aktyèl peyi a, n ap reflechi sou konjonkti aktyèl peyi a ki se sa l ye a, ki se sa l ye a ke mwen menm m pa bezwen apre fè yon rezime pou nou paske nou tout konn sa l ye. Jodi a nou sòm dans un pays, jodi a nou sòm dans un, jodi a nou sòm dans un pays ke, nou sòm dans un pays kote nou pa dirije. Kote se de endividi, kote se de bandi, se de gwoup ame k ap pran desizyon nan plas Leta. Jodi a, nou nan yon sitiyasyon kote se, nou nan yon sitiyasyon kote se de gwoup ame, se de bandi, pwòpreman di, se de zòm a zam, se yo k ap pran desizyon, de desizyon etatik, sitou. De desizyon kote se de zòm deta ki ta sipoze pran yo, de desizyon kote se moun ki nan leta kòm tèl ki ta sipoze pran desizyon sa yo, men se de gwoup ame k ap pran desizyon sa yo. Sa vin fè ke nou rive nan yon sitiyasyon pou nou menm n ap poze tèt nou kesyon, ki itilite moun ki la yo? Ki sa yo fè? Paske chak lè nou vin la, n ap pale, n ap di this, n ap di that, but fò nou ka poze kesyon ki itilite moun sa yo, poukisa yo la. E paske jodi a la, m t ap gade yon tweet, yon tweet ke reprezantan Etazini nan Ayiti, ke se Brian Nichols, misye di ke rezon ki fè ke yo sipòte gouvènman Biden nan, se paske Biden chwazi. Rezon ki fè ke yo sipòte gouvènman Ariel Henry a, se paske, dayè, yon gouvènman ki pa ta sipoze sipòte pa Etazini, paske c'est un gouvernement de facto. But, youn nan bagay ki enpòtan, yo konn sa pou yo fè lakay yo, but sepandan yo menm lakay nou, yo vin fè tout maskarad. Men yo fè maskarad la, se paske yo wè moun ki nan politik, moun k ap fè politik aktiv nan peyi a, moun ki swadizan de politisyen chevwone ki gen 10 an, 20 an, 30 an, k ap fè politik nan peyi a, se de rèskiyè. Se moun ki se rèskiyè, yo pa gen anyen y ap fè. Se moun ki la, depi blan pale, yo fèmen dyòl yo. Kòmtèl. Se poutèt sa, Etazini, se poutèt sa, la communauté internationale kòmtèl, s'il y a une communauté internationale, parce que ça n'existe pas. La communauté internationale, ça n'existe pas. Nèg yo itilize yon non pou yo blofe w, yo itilize yon non pou yo pase w nan tenten, yo itilize yon non pou yo pase w nan kaka. Efektivman, ou gen des individus chevronnés en Haïti ki pran nan pyèj, nan pyèj etranje a. Paske letranje kòmtèl, li pa gen misyon pou l ede w. Letranje a kòmtèl, li pa gen misyon pou l ede w libere peyi a de sa k gen la a. Okontrè, sa misyon se de anglouti peyi a. Sa misyon se anfondre nou pi fon kòmtèl nan reyalite a. E ya, pou nou fè, misyon yo se pou anglouti nou. Misyon yo se pou anglouti nou e nou kapab wè, paske nou gen de misyon etranjè ki vini an Ayiti, sa fè, yo vini plizyè fwa, yo vini plizyè fwa, but se toujou menm tenten an, se toujou menm bagay la, but malerezman, nos acteurs politiques, yo pa gen ladesans, yo pa gen, kòm m ta kapab di, la sensibilité surtout de konprann mizè pèp ayisyen an. Il suffit ke yo menm yo se wòch nan dlo a, yo pa bezwen konn doulè wòch ki nan solèy la. Sa ki menm ki enève nou an kèlke sòt, antanke moun k ap panse, antanke moun k ap reflechi, poukisa èske nou gen de politisyen ki gen karyè nan politik, men malerezman ki pa ka negosye o non d'Ayiti? Brian Nichols, Brian Nichols, misye di rezon ki fè ke yo sipòte gouvènman Ariel Henry a, 1, se paske nèg yo deside pa sibvansyone gaz la ankò, e poutèt sa mwen di w ke nèg sa yo, depi w wè yo monte sou pouvwa a, yo monte sou non pèp, but y ap dirije pou letranje. E pa gen, an kèlke sòt, yon sèl gouvènman, ke se pa yon nouvèl m ap ban nou, nou tout konn sa, pa gen yon sèl gouvènman ki gen entansyon travay pou le pèp ayisyen pou l jwenn sipò entènasyonal. Depi w ap travay pou pèp la, depi w ap travay dans le sens du peuple, kominote entènasyonal la pwòpreman dit, li p ap avè w, paske yo pa gen misyon pou yo ede pèp, yo gen misyon pou yo detwi pèp, yo gen misyon pou yo fè w rete nan mandyasite, de manyè aske lè w rive nan yon nivo, se yo k ap deside kisa pou yo ba w, paske gen yon nivo ou rive, gen yon nivo ou rive nan mandisite, gen yon nivo ou rive tèlman ou gen nesesite, ou pa gen chwa. You know, ou pa gen chwa, paske nenpòt sa yo ba ou, w ap pran. Paske ou pa gen chwa pou di, a, yo ban m sa m pa bezwen l, si w pa vle ban m lòt, kite l. Ou pa gen chwa sa. Ou sitèlman vilnerab, ou sitèlman nan nesesite, yo te mèt ba w kaka. Pwòpreman di, yo te mèt ba w kaka, sa k rele kaka a, w ap pran l. Paske ou nan yon sitiyasyon de prekarite, ou nan yon sitiyasyon de vilnerabilite, sa yo ba w w ap pran l. Misye di ke rezon ki fè yo sipòte gouvènman, se paske l aksepte monte gaz la. Alò ke misye, sa ke nou pale de li deja, petèt nan live, kèlke live pase, dans un pays kote, dans un pays kote nou gen, nan yon peyi kote, hold on, hold on. Nan yon peyi kote, yeah, one second. Nan yon peyi kote ou gen yon pèp ki pa ka manje, Alright, so, nan yon peyi kote ou gen yon pèp ki pa ka manje, ou gen yon pèp ki nan mandyansite, ou gen yon pèp ki nan yon sitiyasyon de prekarite, ou gen yon pèp ki pa menm ka viv kòm tèl, but ou gen de sitwayen ki deside, ki pran, ki di ke y ap vini pou ede w, ou gen sitwayen ki deside, ki di ke y ap vin rezoud pwoblèm ou, but an reyalite se kraze yo kraze w. Konprann? An reyalite se kraze yo kraze w. Paske, jan nou di a, gouvènman etranje a, gouvènman Etazini. Alò, lè n pale de etranje, fòk nou fè trè atansyon lè nou di etranje, fòk nou fè trè, trè, trè atansyon paske se Etazini. Lè nou di etranje a, se Etazini kòm tèl, se Etazini. M vle ke nou konprann sa byen, se Etazini. Give me one second here, guys. So, I'm dealing with someone now. Lè w di kominote entènasyonal la, se Etazini kòm tèl, se pa lòt moun. Se Etazini. But, oh, okay. Alright, so, misye di ke rezon ki fè ke yo sipòte gouvènman Ariel la, se paske Ariel, an kèlke sòt, misye deside pa sibvansyone gaz la. E, men, m ta panse ke nan desans, yon nèg ki gon desans, yon nèg ki gen bon sans, kòm tout gouvènman nou yo, tout dirijan nou yo, nèg yo ap jis dirije, y ap jere manda yo. Lè w wè nèg la monte, li di w ke li gen pwojè pou pèp, lè w wè nèg la monte, li di w ke se pèp l ap jere. Se pa ditou vre. But nèg yo jis, yo gen, nèg yo jis ap jere manda yo, yo jis ap fè sa ke patwon yo mande pou yo fè, yo menm pou yo kapab fè tan yo sou pouvwa. E an reyalite, se pa konsa l ta sipoze ye. An reyalite, se pa sa ke li ta sipoze ye. Men sitou, se travay nan enterè popilasyon an, konprann? Se travay nan enterè popilasyon an, e pou popilasyon li menm kapab jwenn yon souf, pou popilasyon kapab jwenn yon souf anba pwoblèm ki genyen, pwoblèm k ap manje, e les problèmes de chaque jour. Konprann? Les problèmes de chaque jour. Men se pa sa nèg yo fè, men se pa sa nèg yo regle. Yo sitou ap fè, nèg yo sitou ap pran la defans, ou di mwens y ap travay pou la kominote entènasyonal. E alò ke la kominote entènasyonal kòm tèl, yo pa ban nou regle gaz pou nou. Paske gen politik. Si n ap fè politik, si ke n ap fè politik, an nou fè politik la byen. Si n ap fè politik dans l'intérêt de la nation, an nou fè politik la dans l'intérêt de la nation. Paske nou gen yon sosyete pou nou jere. Nou gen yon nasyon, nou gen yon nasyon ki sou kont nou kòm tèl. Nou gen yon pèp pou nou travay pou li. Nou gen tout yon eta, konprann, pou n ap defann. Men, an reyalite, se pa sa nou fè kòm tèl. Paske nou kite objektif premye nou, ki se defann pèp ayisyen an, pou n al defann dèz etranje. Sa ki pa... Antouka, sa ki pa... Ya. Sa ki pa fè afè nou kòm moun. Sa ki pa fè afè nou kòm moun. E nou pa ka kite nou ap mele, ou di mwens nou pa ka kite nou ap, nou pa ka kite nou ap pran nan pyèj de letranje. But, antouka, e misye di ke rezon ki fè l sipòte l, se pa rapò a se pa rapò ke misye deside pa sibvansyone gaz la. Vwala, misye ap travay pou letranje. Paske l panse ke se entènasyonal la k ap kenbe l, se entènasyonal la ki kapab kenbe l pou l fè fè tan l sou pouvwa. Se rezon sa ki fè ke misye deside pini pèp la, li deside fèmen tiyo pèp la pou l ouvè tiyo entènasyonal. But nou menm, si ke, e poutèt sa m ap di ke m di toujou, la classe politique haïtienne, oubyen si gon klas ki rele klas politik ayisyèn, nous ne sommes que des vaypa. Klas politik la se yon klas vaypa, se yon klas ki pa sou anyen, se yon klas ki pa regle, ki pa ba pèp la regle anyen pou li. Nèg yo jis ap travay, defann ti pati pa yo. E se la ke, lè nou rive nan kafou sa a, pou konprann ke la faiblesse de cette classe, la faiblesse de cette classe, paske nèg yo pa ka pran okenn inisyativ, yo pa ka fè anyen, yo pa ka mete tèt yo ansanm, yo pa ka goumen ansanm pour le bien du pays, pour le bonheur du pays, men sitou, yo jis la pou yo fè bè yo. Chak nèg ap defann ti pati pa yo. Malerezman. E lè misye di bagay sa, mwen gade mwen menm, mwen wè ke, 1, se paske nou gen yon klas politik ki tèt anba, nou gen yon klas politik ki pa itil anyen, nou gen yon klas politik ki iletre kòm tèl. E dayè, nan live ke m te fè semèn dènyè, mwen di, mwen te bay klas politik la, mwen te di mesye yo kòm tèl, si ke mesye nou vle fè yon bagay pou la nasyon, si nou vle fè yon bagay pou le peyi, e sitou si nou vle chanje gouvènman sa, men sa pou nou fè. Malerezman, e kèlke è de tan apre ke mwen fin fè live mwen an, Moïse Jean Charles, misye monte sou yon tab avèk yon seri de abolotcho komite li fè, li di men rezolisyon. E mwen menm, j'ai beaucoup d'estime, j'ai beaucoup d'estime pour le sénateur, pour l'ancien sénateur, j'ai beaucoup d'estime pour le leader de Petite Dessalines, en l'occurrence Moïse Jean Charles. But cependant, pa gen moun k ap aksepte maskarad ke Moïse Jean Charles fè a. Pa gen moun k ap aksepte l. M pa pral kritike grenn endividi misye yo mete yo grenn pa grenn, paske m pa pral analize sou yo menm. M pa menm al pran tan pou m al analize yo. Men lè w gade an gwo travay ke Moïse Jean Charles fè a, sa ke l panse l fè l gen rezilta pou pèp ayisyen an, c'est un travail inutile. Rezon ki fè l initil, paske nan yon kriz aktyèl, yon kriz ki si tèlman grav konsa, yon endividi, yon sèl endividi, a ou menm sèl, ou pa gen solisyon a pwoblèm nan. Moïse Jean Charles t ap rann peyi a yon sèvis, oubyen t ap rann peyi a pi gwo sèvis, si ke li te antre pou pale ansanm avèk des anciens de la politique. En l'occurrence, nou di ke ann pran Youri Latortue, hein, ann pran Joseph Lambert, paske mwen menm m te fè yon lis m te ba misye. M te fè yon lis ke mwen te bay misye, m te fè yon lis ke m te bay misye, e mwen fè yon lis ke mwen bay misye, mwen di misye ke, mwen di nèg yo, ke m te ba nèg yo yon dele, ke mèkredi sa la, e M te ba misye, m te ba nèg yo yon lis. Ban m yon segonn moun yo. M te ba misye yon lis ke, m te ba misye yon lis e pou m di ke mesye, si vrèman vre nou kapab, e si vrèman vre nou kapab, ou di mwens nou vle fè yon bagay pou Ayiti, si vrèman vre nou kapab e nou vle fè yon bagay pou n delibere peyi a de kote l ye a. M di nèg yo men sa pou yo fè. E m pwopoze men kiyès nèg ki pou nan rankont lan. E m ap reprann lis la la paske se nan tèt mwen li ye, se yon bagay ke mwen menm mwen konnen paske se mwen ki fè l. M di nèg yo men kòman pou yo fè l. Si w gen Moïse Jean Charles, ou gen Anacassis Jean Hector, ou gen Jerry Tardieu, ou gen Joseph Lambert, ou gen Youri Latortue, ou gen Michel Souka, ou gen Zokiki, ou gen Patrice Dumont. M te bay nèg sa yo. Nou mete tèt nou ansanm, mesye, e ke nou bay yon moun ki pou vin dirije peyi a kòm prezidan. E moun sa a, li p ap soti nan mitan nou. Li p ap soti nan mitan nou. Men se yon bagay ki senp li ye, paske rezon premyè ki fè ke m di moun sa a p ap soti nan mitan nèg yo, se paske tout nèg gen anbisyon. Tout nèg yo gen anbisyon pou yo vin prezidan. Tout nèg yo gen anbisyon pou yo vin dirije peyi a. Tout nèg yo gen anbisyon e sitou nèg yo gen la gwos tèt ke se yo menm ki pral delivre peyi a. Piske tout nèg sa yo se nèg ki gen anbisyon, piske tout nèg sa yo se nèg ki gen la gwos tèt ki panse ke yo ka dirije peyi a, enben nou di ke nèg sa yo n ap fè yo chita ansanm, n ap fè yo chita ansanm pou yo bay, pwopoze yon moun ki pou vin dirije peyi a. E sitou moun sa p ap soti nan mitan moun sa yo. E lè moun sa fin chwazi kòm prezidan, moun sa a, ansanm avèk komite sa a ki chwazi moun sa a, yo pral mete ansanm pou chwazi des ministres. Se sa m te di nèg yo, pou yo chwazi des ministres. E lè yo chwazi des ministres, pa gen nèg ki pral pran direktè jeneral, pa gen nèg ki pral pran direktè sesi, direktè sela. But sepandan, nèg yo ap chwazi e y ap ba moun sa a yon manda de 2 zan edmi pou l òganize eleksyon, pou l etabli sekirite nan peyi a, e ke pou n retounen nan eta nòmal. Malerezman, nèg yo pa tande m, yo pa tande m, paske m pa konnen se paske nèg yo di ou pa nan politik, ou pa di m nan politik aktiv, se pa kounye a pou ap vin fè di bagay. Nèg yo pa tande m, yo pa pran sa m ap di a an konsiderasyon sitou, e ke Moïse Jean Charles, li fè fuit an avan, l al soti lis li. Men, mezanmi, si ke mwen menm, antanke yon analis, si ke mwen menm, antanke yon nèg k ap wè sitiyasyon an, k ap analize sitiyasyon an e konprann kòman sa, kisa n ka fè pou n sove sa ki gen la a, m pa t ap janm pèmèt mwen pou m aksepte maskarad derespektan Moïse Jean Charles fè a. E sitou, m p ap menm al mize sou moun ke l chwazi yo. Li pa menm vo lapèn pou al gade paske an derapan, an derapan, misye gentan fè yon erè. Erè ke misye fè, se paske l chwazi moun yo pou kò l. Èske w konprann sa m ap di w la la? Li chwazi moun yo pou kò l. Lefèt ke misye chwazi moun yo pou kò l, li gentan echwe. Pa lapèn pou al gade ki moun li chwazi. E youn nan bagay ki enpòtan, ki esansyèl sitou, si moun ke Moïse Jean Charles te chwazi yo, se son de moun ki te vrèman reflechi, se son de moun ki te vrèman rezone, si moun sa yo se pa t moun ki te gen anbisyon politik, moun sa yo ta sipoze di non, ou di mwens yo ta di kiyès ki mete ansanm pou fè chwa pou chwazi m. Paske, si Youri Latortue vini l fè sa, nou p ap pran l nan men Youri Latortue. Joseph Lambert fè l pou kò l, nou p ap pran l nan men Joseph Lambert. E poukwa, poukisa pou n pran l nan men Moïse Jean Charles? Jamè nou p ap janm pran l nan men Moïse Jean Charles. Paske sa l fè a, an oken ka, e sur le plan politique, li pa gen fòs. Li pa gen fòs. Se youn nan bagay ke mwen menm m kondane paske Moïse Jean Charles se yon tip ki apresye. Moïse Jean Charles se yon tip ki gen yon ora, an kèlke sòt. Depi l pale, anpil moun ap swiv li paske, e byen ke dènye tan sa misye voye bouda l, but w ap wè Moïse Jean Charles se yon nèg ki kanpe sou yon liy, byen antandi. Men lè w vini w fè sa a, lè w vini w bay pèp ayisyen an kenbe sa a, yo p ap janm pran l nan men w. E rezon segondè ki fè ke, ase m te bay premyè rezon an, but dezyèm rezon ki fè ke kominote entènasyonal la yo sipòte Ariel Henry, se pa rapò Ariel Henry te dakò, se pa rapò Ariel Henry te dakò pou Lèzetazini retounen tout moun ki te fè sakrifis, pase a pye, fè 2 mwa, 3 mwa, 1 an nan wout, Ariel Henry te dakò pou yo voye moun sa yo Ayiti. Ariel Henry te ka dakò pou l pa resevwa yo. Li te ka dakò pou l pa resevwa yo, e selon la lwa entènasyonal, Etazini pa t ka depòte yo an Ayiti. Si Ariel pa t dakò, Ariel ranje sosis li, o detriman de pèp ayisyen an ankò, men pou l mete l a la mèsi de lentènasyonal, paske li di si l dakò avèk entènasyonal, y ap sipòte l, y ap fè l fè manda l la. E vin jwenn ke avèk sitiyasyon sa a, nou pa genyen yon klas politik ki vrèman, paske kisa la politik, mesye? Mwen menm, m pa etidye syans politik, m pa etidye syans po, m pa etidye la diplomasi, but sepandan, j'ai la capacité de comprendre la réalité, et surtout la réalité politique sur le terrain. C'est quoi la politique? La politique se lè w ap veye, w ap veye tout ti fay advèsè w la fè pou w chache monte sou li. Se sa la politique. W ap veye tout ti fay nèg ki anfas ou a fè. W ap veye tout ti fay advèsè w la fè, e apati de la pou menm pou vin pran galon. Men, nèg sa se dan l ap kase. Dan l ap kase. Depi lè l monte se dan l ap kase, but malerezman, nou pa gen moun, nou pa gen, pa gen repondong. Hein, pa gen repondong. Nèg yo pa mete tèt yo ansanm pou yo fè anyen. Chak nèg ap fè ti bagay pa yo, sporadik. E pou granmoun nan di w, pise granmoun, pise gaye pa fè kim. Si pise gaye pa fè kim, mesye, men pise yon sèl kote pou kim nan fèt. Nou pa ka pwofite de momentum. Nou pa gen lasyans, m ta kapab di reflektiv, ki pral pèmèt ke nou aji sou pwoblèm resan. Non, nou manke sa a. Nou manke sa a, nou pa kapab. E mwen, mwen mande ke, depi dat ke n ap fè politik an Ayiti, poukisa nou oblije rive nan nivo sa pou n pa ka pwodui de politisyen ki sont à même de travailler pour le bien de la patrie, pour le bien du peuple haïtien, pour le bien de la communauté, pour le bien de l'ensemble, pour le bien de la collectivité. Non, nou poko rive nan nivo pou n pwodui politisyen ki travay, ou di mwens politisyen ki wè bagay yo nan sans ke m ap pale a la. Tout ce que nous produisons, ce sont des vaypa, ce sont des restavèk, kèlkeswa nivo entèlektyèl endividi ki fè pati de la classe politique en Haïti, ce sont des restavèk. Et la communauté internationale, si ça existe, la communauté yo konnen sa. E poutèt sa, yo jwe avèk nou jan yo vle. Paske nou pa ka reziste, nou pa ka fè tèt. Men se honteux. Se honteux. Lè yon nèg panse ke w ap bat lestomak ou, w ap fè la fierté, ou di w se dis ou se dat. E ke tonton an kanpe devan li di, ah wè, misye ranse l ap ranse, men misye gen tèl dosye, li gen tèl dosye, nèg sa depi w wè nou pale l ap tou fèmen dyòl li. Men misye, kilè n ap aprann moun? Kilè n ap aprann moun? Lè w moun, se pa ke lè w ap viv byen epi nèg ki bò kote w la pa ka. E dayè, nou wè sa k ap pase. Tèlman nou wè sa k ap pase, le pays, l'ensemble du pays comme tel est gangstérisé. E dayè, se de bagay ke nou kòmanse, la klas politik kòmanse, la klas boujwaz kòmanse, mentnan li etann. E menm nou menm nou ap vin sibi. Menm nou menm n ap vin sibi efè. Efè gang nan. N ap vin sibi efè gang nan. Popilasyon an te deja t ap sibi l li menm, nan tout entegralite l, popilasyon t ap sibi l. E te, popilasyon t ap sibi l nan tout entegralite l. Men kounye a la, se nou menm. Mesye, gon bagay ki pase, il y a un mois ou du moins 2 mois de cela, on a tué et brûlé un ex-sénateur. Kisa w wè nèg yo fè? Ki refleksyon ki pwodui? Kisa nèg yo fè? E kòm si rien n'était. Men mesye, se malere, se malere. Mwen, m ap chache yon lòt vokabilè pou m itilize, paske chak lè m ap pale, m ap di se malere. M ta renmen itilize yon lòt vokabilè pou m ka byen eksprime sa m di a, but malerezman, nèg yo ban m, nèg yo pa ban m chans pou m itilize yon lòt vokabilè, m toujou ap di se malere, se malere. E se malere ke se mòd moun sa yo nou genyen. Se malere ke se mòd politisyen sa yo ke nou pwodui. Se malere ke se mòd lidè sa yo ke nou pwodui. Des leaders qui ne sont pas à même de tenir une conversation avec l'étranger. Et d'ailleurs, youn nan bagay ke m konn pale, pa egzanp, m gon gwoup kamarad ke m konn pale ansanm avèk yo, ke m toujou di ke se le français. Èske, alò m pa di se le français, m poze yon kesyon. Mwen di ke, èske se le français ki pèmèt ke nou pa ka negosye? Èske se le français ki pèmèt ke nou pa ka pale? Èske se le français ki pèmèt ke nou pa ka defann peyi nou devan blan? Paske, ou ta mèt gen tout bèl ide ke w ta gen nan tèt ou, nan lang matènèl la, but lè w ap eksprime l an franse, gen yon mank. Poukisa? Paske w pa pale franse. Poukisa èske dans les rencontres internationales, nou pa itilize la langue du peuple? Le français n'est pas la langue du peuple haïtien. E nou tout konn sa. E nou tout konn sa. san ke m pa konnen si gen yon statistik ki fèt sou li, but m ap lage l konsa, a 95 pousan, ou di mwens a 90 pousan, le peuple haïtien, oubyen l'ensemble de la population haïtienne, yo pale kreyòl. Petèt 10 pousan, ou di mwens 5 pousan de la population qui parle français, qui ne comprend pas le créole comme tel. Mesye, poukisa n pa pale nan lang pèp la? Poukisa n pa ka di la ravin nan desann? Pou moun ki nan krèk mòn nan konprann sa w di lè w al kanpe sou yon echèl entènasyonal w ap pale. Poukwa nou oblije di la ravine est en crue? Moun ki andeyò a pa konn sa k kri a, l gen dwa panse se yon kwi chodyè, se yon kwi ki fèt sou pyebwa. Ti pwoblèm sa yo, se ti pwoblèm bazik yo ye. But lè ke ou pa rive konprann pwoblèm sa a, pou ou menm, antanke responsab, antanke lidè, pou rezoud li, l ap toujou, l ap rejenere, l rejenere, l rejenere, pou yon kote ke l eklate, men ou menm p ap ka responsab eklatman sa a, paske li vin twò fò. N ap lite pou nou gen yon peyi ki endepandan. Jiska prezan nou poko endepandan, hein. E m dezole pou m di sa, but nou poko endepandan. Si nou panse nou endepandan, nou pa endepandan. Ah, m ap salye memwa Desalin, m ap salye memwa zansèt nou yo ki te travay pou fè yon travay de titan, yon travay si di, yon travay kolosal ki te pou ban nou sa yo ban nou kòm bout tè a. But sepandan, nou retounen nan menm salte a, nou retounen nan menm tenten an. Nous sommes pas encore indépendants. Nou sou titèl blan. Nou sou titèl etranje a, nou sou titèl Kanada, Etazini, Lafrans. Se lè yo pale nou aji. But lè pèp ayisyen an pale nou pa aji. Alò ke n ap dirije pou pèp ayisyen an, but se nan men etranje n ap pran leson. E letranje, la kominote entènasyonal kòm tèl, yo pa nan enterè pèp ayisyen an. Mesye, konbyen fwa pou nou di nou sa? Konbyen de fwa pou nou di nou ke letranje, lentènasyonal, la kominote entènasyonal jan nou rele l la, yo pa nan enterè popilasyon an? Si ke yo chwazi nou pou nou dirije, si ke yo chwazi nou pou nou ede pèp la, paske nan 10 milyon moun yo chwazi w, fòk omwen ou ta kapab fè valwa sa ou reprezante kòm moun, dayè kòm moun, epi kòm responsab d'une nation. Sa ki gen atè a la, entènasyonal la responsab. Li gen responsabilite l. Alò ke nou gon peyi, nou gon peyi kote tout kote se gang. Paske youn nan bagay ki fè gang lan grandi, se yon mank de responsabilite de leta. Ok? Youn nan bagay ki fè gang lan grandi, se mank de responsabilite de leta. Lè pa egzanp, ti zanmi leta, ti kòkòday leta, li gen pwòp gwoup gang pa l, leta pa di ola, leta pa di halte la. Ebyen, lòt nèg ki pa zanmi leta a li menm, li wè zanmi leta a gen gang pa l, li fè gang pa l tou pou pwoteje biznis pa l. Dayè, w ap wè nan chak biznis ki genyen nan peyi a, gon gwoup gang k ap dirije l. Petèt ou pa t konn sa. But chak biznis li gon gwoup gang k ap dirije l. E gang sa yo gen zam ilegal nan men yo. E lè nèg sa pa pwoteje biznis sa pou patwon sa, gang sa li itilize l pou l fè lòt bagay. Mesye, èske nou wè nan kisa nou redwi peyi an? Nou wè nan kisa ke nou mete peyi an? Èske nou wè nan kisa ke nou mete peyi a, nou mete jèn? Dayè, refleksyon pa pwodwi ankò, pa gen lekòl, pa gen inivèsite. Mesye, èske, m pa konnen, èske nou wè dimansyon kriz ki gen la? M pa kwè nou wè l. Gen moun, pa egzanp, se rete sou TikTok, grimas, Facebook, grimas, YouTube, fè grimas, but èske, m ta renmen ke la klas entèlektyèl, la klas pansant an Ayiti a, èske nou konprann, mesye, dimansyon? Èske nou konprann dimansyon kriz ki gen la? M pa kwè nou konprann dimansyon kriz la. Paske kriz ki gen la, l pa piti. Nèg yo fin atake w, ban m di w yon bagay. Nèg yo atake w. Paske sa w wè k ap fèt la, sa w wè k rive la jounen jodi a la, se yon travay de 10 an, se yon travay de 20 an, e se menm yon travay de 30 an pou n rive la. E poutèt sa m di, e pou nou retounen nan eta nòmal, si eta nòmal la egziste, pou nou retounen nan eta nòmal, l ap pran nou anpil tan. Paske, travay ki fèt pou mete nou la a, se pa yon travay ki date yè. Se pa yon travay ki date 1 an, de 2 zan, de 3 zan. Men se yon travay ki date de 10 an, de 20 an, de 30 an, e menm plis. Youn nan bagay ke petèt nou pa janm fè dèyè, paske mwen vin dekouvri ke yo, m di yo, paske m pa konn kiyès dirèk vrèman. M vin dekouvri ke yo mete w nan yon sitiyasyon pou w rive sèlman panse a manje. Sèlman sa. Panse a manje. C'est le plus bas niveau qu'un peuple puisse être arrivé. Pi ba nivo a ke yon pèp ka rive, lè w rive sèlman se a manje w ap panse, ou pa ka panse ak anyen ankò. C'est le niveau le plus bas. E sa m ap di la, li fè m mal anpil, but malerezman m pa kwè gen moun ka, m pa konnen, se kounye a sa vin nan tèt mwen la. Paske lè m ap pale, flow ap vini, epi m ap, panse yo ap vini, refleksyon ap vini. Men se le plus bas niveau, se le plus bas niveau ke yo mete nou. Ou pa gen lòt refleksyon w ap fè la ke manje. Bagay sipèfisyèl, alò pa sipèfisyèl kòm tèl, but ke manje. Bagay efemè. Ou wè nan nivo ke w rive a la, ann serye, m ap pran egzanp ansanm avèk ou. Èske w ka panse nan nivo devlopman la? Non, ou pa ka panse nan devlopman. Èske w pa ka panse nan nivo, èske w ka panse d'infrastructure? Non, ou pa ka panse d'infrastructure. Èske w ka panse d'invention? Ou pa ka kreye. Yo jis mete w nan yon nivo pou jis panse de manje. Yo jis mete w nan yon nivo pou panse de kisa w pral manje jodi a, kisa w pral manje demen. E pou pa gen anyen ankò ke w ka panse. E travay sa l pa kòmanse yè. Travay de destriksyon sa a, travay de destriksyon mantal sa a, fizik sa a, enfrastrikti sa a, li kòmanse depi byen dèzane. Se pa Martelly. Se pa Jovenel. Se pa Ariel. Se pa Martelly, Jovenel, Ariel, Privert. Ces types-là, ce ne sont que des éléments de l'ensemble. Ils ne représentent que des éléments, des entités. Men se pa yo menm. Nou ka kalonnen yo jan yo kalonnen yo. Nou ka ba yo kout kwòs jan nou vle. Men se pa yo vrèman. Se pa yo. Yo jis eleman. Pa egzanp, ou konn tande ke nan tèm kretyen an, moun yo konn di ke mwen se yon enstriman nan men Granmèt la, m kite l dirije m. Mwen kite l kondwi m jan li vle, m se jis yon enstriman li itilize m pou l fè sa l vle fè a. Eben, n ka menm pran ekspresyon sa, nou itilize l dans le langage politique. Nos politiciens haïtiens, nos politiciens haïtiens, m ap repete sa ankò pou l antre nan tèt nou, pou l ankre nan tèt nou. Nos politiciens haïtiens ne sont que des instruments nan men etranje a pou yo fè travay etranje a an Ayiti. Moi, je vous le répète encore, nos politiciens étrangers, depuis daté de 10 ans, daté de 20 ans, daté de 13 ans, 30 ans, ne sont que des instruments aux mains de l'international. Ils sont là pour faire le travail de l'international. Point barre. As you can say, our Haitian politician or our politician, they are just a tool. They are just a tool that the international community use, or the international community uses to do their work in Haiti. Our politicians, they are the tools that the international uses, the international community uses to do their work in Haiti. And I'm telling you, the work they do, it's not in our favor. No, it's the work they do. The work they do is not in our favor. They just want to destroy us. That's what they do. And they use our politicians, and they use our people, and they use whoever we have that right now. They use Ariel, they use Lambert, they use Latortue. They use them to destroy our country. This is what they do. Nothing else. And when you think that they say, "We're gonna help you, they're gonna help you, they're gonna do this, they're gonna do that," don't believe them. They lie. They lie. And they know they lie. But we trust them. We trust them. Nou panse ke, yo panse ke y ap vin ede w. Non. Yo pa vin ede w. Yo jis la pou yo kraze w, pou yo konplike batay la davantaj. E se sa ki fè ke ou rive nan nivo ke ou rive a. Paske nous avons des sousous. Nou gon pakèt sousou la, ce sont des sousous ke nèg yo ye. Ce sont des sousous ke yo ye, epi blan itilize yo, pou yo fè vin fè travay yo an Ayiti. Pa egzanp, lè w pran des individus ki la, ki pase 5 ans sou pouvwa, mesye. Haïti est un pays riche. Paske, kan lentènasyonal la mande w pou pa fè de koperasyon avèk de peyi, de peyi ke ou menm ou panse ki kapab vin ede w devlope, se paske yo pa vle w avanse. Paske yo pa vle lòt peyi a vin fè pou ou sa ke yo menm yo pa vle fè. You feel me? You feel me? Right? They don't want the other country to come and do whatever they don't want to do for you. They just don't want it. All right? They don't want it. They don't want to do it and they don't want other country to come and do it for you. Period. They just don't want it. And they know exactly if another country comes, they're gonna help you develop whatever you need to develop. They're gonna help you to work on your infrastructure. They're gonna help you to work to rebuild the country. They're gonna help you to work to rebuild your democracy. They're gonna help you to work so you have a society. But yo pa vle sa. Yo pa vle l. Et malheureusement, notre capacité ou bien notre yeux intellectuel sont trop petits. Notre vision politique sont trop petites. Notre capacité de comprendre politiquement la politique étrangère à l'égard d'Haïti, li pa devlope sèl ase pou nou wè kòman ke moun sa yo ap pase nou nan tenten. Men se nan tenten y ap pase nou. Yo jis itilize des individus, yo jis itilize des hommes ki la a pou pase nou nan tenten. Jan nou di a, ils ne sont que des instruments nan men entènasyonal la pou detwi nou. Mesye, e jan m di w la, travay nan kondisyon ke, petèt se premye fwa m ap di sa, nan kondisyon ke w wè nou rive jodi a, se yon travay de titan ki fèt pou n rive la, se yon travay de 10 an, se yon travay de 20 an ki fèt pou n rive la. E sa vle di, nou poko ap retounen nan nòmal, si n ap retounen nan nòmal. Alò, ou panse ke nèg ki gen zam nan men yo, yo pral pote tèt yo ale konsa? Mwen menm sa m ta renmen, m ta renmen politisyen ayisyen nou yo, nèg yo frape lestomak yo di, se ma faute, se ma faute, se ma plus grande faute ke m te ame mesye sa yo. Se ma faute, se ma plus grande faute ke m te ba nèg sa yo zam. E sektè boujwa, Fò l gen konsyans pou l di, se ma faute, se ma faute ke m te itilize nèg sa yo pou sekirize biznis mwen. Kounye a vin depase. Paske, reyalite ki gen la, se pa mwen, se pa mwen, le petit moi, se pa mwen ki mete l la. Se pa ou k ap gade m nan la ki la. Men plito se dèzòm ki gen pouvwa ki mete nèg yo la. Se dèzòm ki gen, adje, ban m pran yon goute. E m pa pral fè reklam pou okenn bwason la. Ban m bouche boutèy la. Ap bouche boutèy la, paske m pa pral fè reklam pou okenn bwason. Vagabon ke yo ye, m ap bouche boutèy la, n ap jis pran yon ti dlo. Yon ti dlo kolore, kolore. Travay ki gen la a, nan nivo ke ou wè nou rive la a, se yon travay de 10 ans, de 20 ans, de 30 ans k ap fèt. E jan m di w la, yo rann nou tèlman bèt, yo rann nou tèlman bèt, yo rann nou tèlman yon animal, yo rann nou tèlman menm jan avèk yon kochon, yo rann nou tèlman avèk yon kabrit, yo rann nou vin tèlman menm jan avèk yon bèf, ke ou pa gen lide pou panse a devlopman, ou pa gen lide pou panse a lekòl, ou pa gen lide pou panse a enfrastrikti, ou pa gen lide pou panse a kreyasyon, ou pa gen lide pou panse a envansyon. But sèl lide k ap domine tèt ou, se lide manje, se lide koupe, se lide kraze, se lide fè sèks. Lè w rive nan lide sa a, lè w rive nan nivo sa a, yo kapab kontwole w, yo kapab rann ou marjinalize, e yo kapab itilize w pou fè sa yo vle. E de fakt, yo itilize w pou fè sa yo vle. Ebyen sa m di w, paske lè w wè nèg ki avèk zam nan, ou di l pou li ba w 2000 dola, 2000 pyas, 2000 something, pou l al tiye entèl. Li prale, li pa ka reflechi ankò. Sèvèl li griye, sèvèl mantal li griye, sèvèl entèlektyèl li griye, sèvèl vizyonè li griye. Sof ke sa ka panse, l ap panse avèk 2000 dola, 2000 pyas, 2000 goud ou di w ap ba li a. Paske se avèk 2000 goud sa pou l al bay madanm li manje. Se avèk 2000 goud sa pou l al manje. So, li pa janm pale, li pa janm panse avèk lòt bagay, men li jis panse avèk manje. Jan m di a, li panse a manje, li panse a koupe, li panse a sa sèlman. E poutèt sa m di w ke travay ke moun yo fè. Paske lè nèg yo ap panse pou yo detwi w la, yo pa panse menm jan avèk nou. Yo pa panse menm jan ansanm avèk nou. Lè w wè y ap panse pou yo detwi w la, se yon travay ki kalkile. Lè w wè y ap panse pou yo detwi w la, se yon travay ki kalkile, se yon travay ki ekri. Le plan est déjà tracé, et c'est tracé. Kèlkeswa prezidan, kèlkeswa gouvènman ki vini an, l ap egzekite l paske se yon travay ki fèt la. Gon plan. Enben, de menm pou ou tou, puisque nous sommes affaire à des individus ki pa renmen peyi a, puisque nous sommes affaire à des individus ki pa renmen peyi a, kèlkeswa moun ki monte a, li oblije ap egzekite plan entènasyonal la, paske entènasyonal la gen plan l k ap mache, e plan entènasyonal la, se de nou kraze, se de nou trayir. M pa konn si w konprann refleksyon m ede w fè a. Nèg yo, pou yo rive, pou yo mete w nan sitiyasyon bèt sa a, pou yo mete w nan sitiyasyon pou yo rann ou pa ka panse ak lòt bagay ot ke manje avèk sèks, yo kòmanse nan detwi sa w genyen kòm pwodiksyon nasyonal. Yo kòmanse nan detwi kochon kreyòl ou. Yo kòmanse nan detwi pwodiksyon ke w genyen. Ou gen, pa egzanp, w ap gen kokoye, ou pa gen kokoye ankò. Ou gen mazonbèl, sa nou rele malanga, ou pa gen l ankò. Ou gen diri, ou pa gen l ankò. Ou gen mayi patat ki prèske elimine. Yo kraze pwodui sa yo. Lè yo fin kraze pwodui sa yo, yo pase nan kochon. Lè yo fin pase nan kochon, yo pase nan resous imèn ke nou gen. Paske w ap gade Ozetazini, o Kanada, an Frans e kèlke lòt peyi, se de resous imèn ayisyèn k ap fonksyone. Pa egzanp, dan lèzane Dans les années 80, dans les années 80, 90, laklas mwayèn, oudimwen moun k ap anseye nan lekòl o Kanada, se Ayisyen. Se Ayisyen ki kite sòl Ayiti pa rapò a pèsekisyon politik, k ale nan peyi etranje, ki byenveni nan peyi etranje. E lè yo rive, yo ofri sèvis yo. Youn nan bagay ki esansyèl ke moun pa konnen, ke nou gen yon enpòtans kapital aux yeux de l'international, but l'international ne veut pas que nous reconnaissons notre importance. Paske si nou konn enpòtans ke nou genyen aux yeux de l'international, n ap fè twò frekan, e nou ka panse ke se nou ki mèt lemonn. De ce fait, yo kenbe nou nan yon sitiyasyon pou pèmèt ke nou, mwen ansanm avèk ou, pa rekonèt enpòtans nou genyen. M pral di w yon bagay ki enpòtan. Pa egzanp, lè w ap viv ann Ayiti, lè w gen yon moun ki fèt ann Ayiti avèk une éducation haïtienne, hey, Sajina, Safania, je te salue ma chère. Lè w ap viv ann Ayiti avèk une personne qui a une éducation haïtienne, moun sa a, ou voye l al viv nan nenpòt ki peyi, m ap pran Lafrans, m ap pran Kanada, m ap pran Etazini an kèlke sòt. Moun sa a, li antre avèk yon fòmasyon, li tou drese. Li antre avèk yon fòmasyon entèlektyèl ki pèmèt ke li ka fonksyone nan peyi sa a. Li gen edikasyon moral, li gen edikasyon sivik, li gen edikasyon kominotè kòm tèl, li konn kòman sa rele viv ansanm, li konn sa yo rele renmen moun, li konn sa yo rele viv avèk moun, li konn sa yo renmen manje avèk moun, li konn sa yo rele pataje. Paske nou anglobe pratikman tout kilti yo nan kilti pa nou. E sitou nou pran kilti afrikèn, nou pran kilti azyatik, ki se yon kilti kote moun yo, yo viv an kolektivite kòm tèl, ki kontrèman a kilti ewopeyèn nan, ki se yon kilti endividyèl, anyway, yon kilti endividyèl. Sa vin rann ke, lè w wè w gen yon grenn Ayisyen, pa egzanp, ki deplase, k al nan nenpòt ki peyi, l ap viv. E jodi a m ap, yè oubyen jodi a m ap fè yon refleksyon, jodi a plito, m ap fè yon refleksyon ki pèmèt ke nou tèlman rezilyan, nou tèlman rezistan, nou tèlman sipòte chaj. Si, pa egzanp, se te yon grenn Ameriken w te mete nan sitiyasyon ki gen ann Ayiti a, tonnè kraze l pa t ap viv. Si se yon grenn Franse w te mete, tonnè kraze l t ap fou. Si te yon grenn Kanadyen w te mete, l t ap pran lari tire wòch deja, poukisa l pa ka sipòte chòk sa a? Pa egzanp, lè w gade yon peyi, ou pa ka manje ladan l, ou pa gen travay, ou pa gen lwazi, ou pa gen dlo, ou pa ka dòmi, ou pa ka fè anyen, epi w wè moun nan rete la, l ap griyen dan l, l ap bay blag, li ri. Nou gon rezistan ki on ne peut plus. E w ap vin pran yon etranje, yon ameriken w vin mete la, l p ap ka viv. Li t ap fè tout kalite maladi. L ap fè tout kalite maladi. Sucette, je te salue ma chère. L ap fè tout kalite maladi. Pa egzanp, w wè moun ap di w maladi mantal. Li pa ka panse, li fou. Yo pran zam y al tire moun. Yo fè tout bagay. Paske gon seri de presyon sosyetal ke yo pa kapab sipòte. Gon seri de presyon kominotè, oubyen presyon peyi a. Presyon pa ka manje, presyon pa ka peye kay, presyon pa ka peye loan yo genyen, dèt yo gen pou lekòl, presyon ke yo pa ka viv an pè, yo pa gen yon bon travay. Sa vin rann ke yo fou, sa vin rann ke yo malad mantalman. E yo fè dè zaksyon, gen se dwòg yo pran. Gen se tire y al tire moun. Gen se nan lari a yo ye. Bon, sepandan, nou gen tout pwoblèm ke yo genyen, nou gen ankò plis. But nou rezistan. Nou rezistan. N ap ri, n ap bay blag. Sa montre w ke degre de rezistans ke nou genyen pa rapò a sèten peyi, a sèten moun k ap viv nan peyi. Sa a, se youn nan bagay ke lentènasyonal, la kominote entènasyonal, paske pa gen peyi dami, vrèman. An reyalite, il n'y a pas de pays d'ami. Tout moun, kòm nou konnen deja, tout peyi se enterè yo y ap defann. So, lè yo vin montre w ke ou rive nan yon sitiyasyon de prekarite kòm tèl, ou vin pa ka defann tèt ou, pa ka panse, panse entèlektyèl, panse de konstriksyon, panse denvansyon, ou vin panse a manje, panse a fè sèks e fè pitit, w ap reple menm bagay la. Jan m di a, yo kòmanse nan detwi kochon, yo detwi manje ou genyen. Mentnan, yo antre nan sistèm edikatif ou. Yo vin rann ou bèt nèt. Yo vin rann ou bèt nèt. Bèt, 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 bèt nèt la. Se lè ke yo vin atake sistèm edikatif ou a. Atake sistèm edikatif ou a, kisa l vle di? Yo vin retire dènye bagay ki te kapab fè w pran konsyans kòm moun ke w kapab egziste, ke w ka kreye, ke w ka panse, ke w ka aji kòm ansanm avèk lòt moun ki nan entènasyonal oubyen avèk lòt moun k ap viv nan lòt peyi. Lè sa a, kounye a la, ou vin gon yon lòt okipasyon. Maintenant, ce qui occupe ta pensée, sa k okipe panse w, sa k okipe reyalite lavi w, se jis a manje. E w ap wè ke, pa egzanp, depi Ayisyen ap pale, li di w ke m ap travay e sa ti kòb pou m manje, pou m bwè. Sèlman sa, pou m manje, pou m bwè. Ti kòb pou m manje, pou m bwè. Sa sèlman. Ou vin rive nan reyalite, se sa sèlman ou ka panse. Manje, panse, fè sèks, epi anyen ankò. Men, malerezman, nou rive nan sitiyasyon sa a. Se pa sèlman entènasyonal. Nou rive nan sitiyasyon sa a, se an konplisite avèk politisyen nou yo. Paske lentènasyonal la kòm tèl, Lèzetazini, Lafrans, alò lè nou pale de entènasyonal, nou wè 3 gran peyi sa yo ki se 3 wòch dife sur lesquels ke nou bati sa nou vle bati la kominote entènasyonal, nou panse ke yo kap ede nou an, but se yo kap detwi nou kòm tèl. Se yo kap detwi nou. But an reyalite nou pa janm rive nan yon nivo pou nou konprann nivo enplikasyon moun sa yo nan rann nou nan nivo ke nou rive an. Yo kontribiye, m ta kapab di, a 90 pousan, e rès 20 pousan se Ayisyen ki kontribiye ladan l. Nou pa ka, nou pa, men, ou wè laklas poli, ou wè laklas pansant, yo kraze lekòl yo kounye a, kounye a, pa gen lekòl, pa gen inivèsite, pa gen lekòl. Dayè, kiyès moun ki pral nan INAGE la a? Kiyès moun ki pral nan syans imèn? Kiyès moun ki pral nan lekòl de dwa? Kiyès moun ki pral nan lekòl klasik, nan lise? Pa gen sa, yo kraze l. Mentnan, tout sa ke w ap panse, w ap panse kounye a la, nan moman w ap panse, w ap di ke kilè w pral lekòl petèt? Èske lekòl ap ouvè? Ou di mwens kòm pa gen lekòl, ou pa gen pwoblèm, ou chita lakay ou, byen bagay, pa gen moun k ap panse pou ou, dayè. Epi w ap gade, jan bagay la prale, jan l ye l ye. E w konnen, lè ke bagay la fin rive konsa, nou vin gen abitid. Paske tout bagay se abitid. Jan yo di bagay la, yon manti ki repete prè de, yon manti ki repete anpil fwa, li vin tounen yon verite pa fòs. Ki pa verite vrèman vre, but tèlman w repete manti a vin repete. Pa egzanp, w ap gade, pa egzanp, lè nou te fèk kòmanse avèk kidnapin nan Ayiti. Kidnapin se te yon bagay ki te frase moun, depi w tande yo kidnape yon moun nan tout radyo, tout bagay, oh! Se te yon chòk. Men jounen jodi a, tèlman nèg yo fè l, yo fè l, yo fè l, yo fè l. Lè yo kidnape yon moun, sa pa di anyen. Sa pa di anyen. Lè yo te tiye yon moun. Pa egzanp, alepòk, m ap sonje ke alepòk, gen yon vòlè ki fè yon bagay la. Tout moun ki nan zòn nan la gentan konble sou vòlè a la. Hein, se tiye y ap tiye l, oudimwen se mare y ap mare l bay lapolis li. Tout moun fè sa. But kounye a pa gen bagay sa ankò. Konprann? Pa gen bagay sa ankò. Tout moun se jis, ah, se yon vòlè pa te fè yon aksyon la, nèg, lòt nèg ki bò kote a se veye l ap veye pou vòlè a pa vin, oubyen se li vire kòmsi l pa wè. Hein? Nou vin tounen yon sosyete ki pou ryen, nou vin tounen yon sosyete ki pa ba lòt la regle anyen pou li. Sepandan, nou pa ka fonksyone konsa. Nou gen yon baz ke nou te evolye sou li ki te pèmèt ke nou te viv kòm moun, kòm sosyete, kòm kominote. E mentnan, nou vin tèlman imite letranje a, nou vin tèlman imite de moun k ap byen pase oubyen k ap fè tenten dan lentènasyonal, nou vin ap fè tenten tou. Mentnan se tenten ki enterese nou. Konprann? Jan m di a, misye parèt li di ke rezon ki fè ke li sipòte gouvènman Biden nan, e gouvènman Ariel Henry, se paske misye pa sibvansyone gaz la ankò. Ou ka ale pi lwen, rezon anplis ki fè misye sipòte, se paske Ariel te aksepte ke yo te retounen Ayisyen yo sou fwontyè. E Ariel, selon la konstitisyon, selon la lwa entènasyonal, Ariel Henry li gen tout dwa pou l te di non a Ameriken yo pa voye moun sa yo tounen, li p ap resevwa yo. Men misye ouvè bra l de bra, li ouvè bra l de la byen laj pou l resevwa des endividi ki fè 2, 3 mwa, 1 an, 4 mwa, ki pase 1, 2, 3, 4, 5, 6 peyi pou rive la sou fwontyè an, apre sa w voye yo tounen. Moun sa yo, alò w pa di m ki lè yo rive tounen, alò san ke m pa atake moun sa yo pèsonèlman, but lè moun sa yo fin pase tout mizè sa yo, fin depanse tout lajan yo sou fwontyè, mache a pye, kraze tout bagay, bèt mòde, dòmi nan seren, janbe dlo a pye, janbe labou a dòt. Vye lòt peyi ap konyen madanm yo nan figi yo. Yo pa ka di anyen, epi lè w rive w voye moun sa tounen Ayiti, epi li pral rete gade w konsa. L ap antre nan gang tou, epi l ap fè kòb. E ou p ap gen kontwòl li. Men, sa ki pèmèt ke nou rive nan sa a, se paske nou gen yon klas politik ki kòwonpi. Paske tout bagay la li pase, li fèt an sèk. Bon, se yon spiral li ye. Se yon spiral ki pase a goch, ki vin rankontre a dwat. Oudimwens pase a dwat, vin rankontre a goch. Yo rankontre, yo konekte. Ou konprann? Yo konekte. So, si ke, now, kounye a yo vin atake sistèm edikatif ou, yo vin atake sistèm lekòl ou kòm tèl, kote ou ka pwodui de refleksyon, kote ou ka pwodui de panse, kote ou ka pwodui de refleksyon pou le bien du pays, yo atake tout, yo kraze tout bagay. E youn nan antite ki rann nou rive la tou, pou nou pa neglije, paske nou pale de la communauté internationale, nou pale de la classe politique, bon, il faut pas négliger cette entité qui est l'église. Il faut pas négliger cette entité qui est l'église. Legliz pou bokou nan sa ke n ap viv la. Legliz, legliz, legliz pou bokou nan sa n ap viv la. E an reyalite, ou pa janm wè gon moun ki leve ti dwat li pou di non, c'est assez. Nèg yo jis rete la, kanpe fè ti bout mès yo, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, pale kaka, pale tenten, an apre sa, yo pa janm fè anyen. E selon la Bible, la mission de l'église, c'est d'annoncer sa k bon an epi denonse sa k mal la. Men, si w pè mouri, a m pa konn afè w. Paske si w vle al nan syèl, si w vle al nan syèl, m pa kwè gen anpil moun k al nan syèl tou vivan. Si w vle al nan syèl, fòk ou pase pa lamò. E pou w pase pa lamò, ou pase pa lamò pou yon bòn koz. Si ke w ap defann yon bagay ki mal nan sosyete a, epi yon vagabon tiye w, w ap di byenvini lamò paske se pou Bondye w ap travay. Ou konprann? Se pou Bondye w ap travay, amwen ke n ap bay tèt nou manti. Non men legliz pou bokou, legliz pa di anyen. Ke swa katolik, ke swa pwotestan, episkopal, whatever, vodouyizan. E menm ke lè yo ta di yo pa fè des actions. Èske nou kapab rete nan sitiyasyon sa chak jou? Mennen, kisa n ap kite pou jenerasyon k ap vini? Mwen rekòmande ankò, paske n'est jamais trop tard pour bien faire. Li pa janm twò ta. Never too late. Non, non. Li pa janm twò ta pou byen fè. Mwen rekòmande ankò a la klas politik e a ki m ap pral site non yo la, de mesye ki fè pati de klas politik la, mesye, m ap pral site non la pou m mande nou ankò une fois de plus. Mesye, mete tèt nou ansanm pou n pwopoze yon solisyon, pou n bay Ariel yon souflèt, but pou n bay Ariel yon souflèt, fò n pwopoze yon solisyon. Lè n ap mache fè kraze brize nan lari a, pa egzanp, popilasyon Bouke, popilasyon mache fè manifestasyon pou kò l, but malerezman, m te di sa nan yon live, popilasyon fè manifestasyon, but fòk gon moun ki pran leadership lan. Bon, ou pa genyen. Fòk gon moun ki pran leadership la, men ou pa genyen. Ou pa gen moun sa. Moun sa n'existe pas dans la classe politique. Èske se yon moun k ap envante? Èske se yon moun ke nou pral envante dans la classe politique? E de nos jours, tout jèn ou wè k ap pale la. Paske mwen, gen de analiz mwen fè. Lè m tande Fanmi Lavalas ap pale, m tande gon ti jèn nan Fanmi Lavalas ki ap pale, si ke, menm ke w nan pati a, si ke w ap pale, ou pa ka rekonèt ki tò pati a fè a peyi a, monchè, ou pa vo lapèn pou ap pale nan figi moun, vwa pou w ta vin yon responsab. Si ke w pa ka di Aristide fè mal a peyi a, m p ap pran w serye. Paske mwen, avantaj mwen genyen, m pa asosye a okenn gwoup politik. Se avantaj sa m genyen. Moïse Jean Charles vin la, m ap fwote l kalòt byen kalòt. Alò lè m di kalòt byen kalòt, m ap kritike politik li. E si l gon bagay ki fè ki bon tou, m ap di l fè l ki bon. Lavalas vini, m ap fè menm bagay la. Bon, malerezman, moun sa yo pa fè anyen yo menm. Yo jis ap tann opòtinite. Lavalas pa janm soti anyen. Pa egzanp, pou gen yon kris la, mesye k ap manje peyi a la, pou pa ka jwenn yon Lavalas, pou pa ka jwenn yon OPL, pou pa ka jwenn yon Pitit Desalin, pou pa ka jwenn yon AAA, ki se KKK, hein? Pou pa ka jwenn ansanm de pati politik ansanm ki mete tèt yo ansanm pou di, mesye, ann pwopoze yon solisyon. Sa ke j'ai toujours dit. Moïse Jean Charles gen solisyon pou peyi a. Youri Latortue gen solisyon pou peyi a. Anacasis Jean Hector gen solisyon pou peyi a. Joseph Lambert gen solisyon pou peyi a. Mesye, ann konbine ansanm solisyon sa yo, nou fè yon feso pou nou rezoud li. Yo youn pa vle mete tèt yo ansanm. Yo youn pa vle mete tèt yo ansanm. Mwen menm se sa ke m pa ka konprann. Pa egzanp, nou plede ap pale de entènasyonal, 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 entènasyonal. Men, se byen pou n pale de entènasyonal. Men, si ke nou pa fè anyen, mesye, si nou pa fè anyen, mesye, mes frères, lentènasyonal ap toujou jwenn, toujou jwenn tou vid. E lè yo vin ede w, oudimwens lè yo pran pòz yo vin dirije w, se pa yo vin dirije vrèman vre, se zafè pa yo vin regle. Mesye, depi dat nou nan politik, mesye, nou pa ka konprann sa a? Depi dat nou nan politik, mesye, depi dat n ap travay, depi dat n ap fè meeting, depi dat n ap fè rankont. You can't understand that? Can't you? Non. You guys, you need to understand that. You need to put yourself together. Get together and do something. Get together and do something for the country. Because moun yo ap mouri. Mete nou ansanm pou fè yon bagay. Moun yo ap mouri. Moïse Jean Charles, mwen di w ankò sa w fè a se yon malpwòpte li ye. Se yon malpwòpte li ye sa w fè a. Li p ap rive okenn kote. E dayè m ap tande Anel Belizaire k ap pale lotrejou, ke misye gen rezon nan sa l di a, paske Moïse Jean Charles c'est un homme ke sosyete a plizoumwen fè konfyans. Bon, si sosyete a plizoumwen fè w konfyans, ou pa ka mete tèt ou ansanm ak lòt nèg yo, se yon malpwòpte, kèlkeswa kaka w ap fè a, l p ap mache. Se sa nèg yo pa konprann. Mwen, mesye, je me donne volontiers. Je me donne volontiers. Si n pa ka chita sou yon tab pou m mete nou chita sou tab la. Paske nou tout nou di nou renmen peyi a. Mwen menm se sa, se sa, se sa ke m pa ka konprann. Se sa m pa ka konprann. Si nou tout di nou renmen peyi a, le pays se yon sèl li ye, le pays est unique. But si nou tout renmen peyi a, poukisa n pa ka mete nou ansanm autour d'une table? Nou konvèje ide nou genyen yo pou peyi a. Men se, pou mwen se senp. Pou mwen se senp. Èske se paske m pa gen yon enterè patikilye? Èske se paske m gen yon klan, m pa gen, m pa gen yon enterè klanik m ap defann? Èske se paske m pa gen yon enterè yon ti gwoup moun m ap defann ki fè m wè l konsa? Paske mwen, m wè se senp. Se bagay ki pi senp. E dayè, li senp epi l pi fasil ankò. Rezon ki fè l pi fasil, se paske Moïse de gentan gen solisyon an. Latortue gentan gen solisyon an. Joseph Lambert gentan gen solisyon an. Ebyen, mesye, n gen solisyon, n ap jis adisyone solisyon yo, wi, mesye. E sa senpleman, pou mwen. Ah, m pa konnen. Pou mwen, se adisyone les solutions et ensemble nous allons trouver la solution finale pour le bien de moun ki nan peyi a. Mesye, ou wè sa Dominikani fè? Dominikani, li asosye l avèk etranje. Se pa Ameriken sèlman k al envesti la Dominikani. Bon, se Ewopeyen, se Chinwa. Se yo nèg yo fè vini, vin envesti, vin fè devlopman. Se pa Dominiken ki fè devlopman sa yo an Repiblik Dominikèn. Se des étrangers. Paske la République dominicaine est un pays indépendant. La République dominicaine est un pays souverain. Pa gen yon radòt entènasyonal ki pral vin di l pa kowopere avèk sa. Kowopere avèk sa pito, pa kowopere avèk sa. Bon, nous avons des individus, malgré leur âge, qui sont des enfants. Ce sont des enfantins en politique. Ils ne sont que des enfants. Des enfants de 5 ans, des enfants de 10 ans. Ils ne savent pas comment se comporter face à l'international. Et l'international, se kòm se yon dlo ki poze. Ou konn tande di w nan kreyòl la, dlo ki poze a se dlo ki pou pipe a. L'international, c'est un dlo ki poze. L'international, c'est un rat mòde soufle. L'international, c'est un rat mòde soufle. Rat mòde soufle a, ki sa l fè? Li mòde w, li soufle. Li mòde w, li soufle. Ou pa santi l. Lè l fin manje pye w nèt, lè w leve demen maten, ou wè tout pye w wouj nèt. E ou pa t santi anyen. Poukisa? Li mòde w, li soufle w. Li mòde, li soufle, ou pa santi anyen. A, men se sa lentènasyonal. Men se sa yo fè. Yo mòde w depi an 86, y ap mòde w, y ap mòde w, y ap soufle w, y ap mòde w, y ap soufle w, epi l eklate nan boul figi yo. L eklate nan boul figi w, anfèt. Se pa figi yo, non, paske se ou menm ki nan malsite a. Se ou menm ki nan sitiyasyon ke w pa ka manje a. Se ou menm ki nan sitiyasyon ke w pa ka panse a. Se ou menm ki nan sitiyasyon ke w pa ka voye pitit ou lekòl la. Se ou menm ki nan sitiyasyon ke w pa ka sikile a. Alò, mesye, ou gen pratikman yon ka nan popilasyon ki leve k al Sendomeng. Lè y al Sendomeng, sa y al fè? Lè y al Sendomeng, sa y al fè? Y al rete, y al anfèmen kay, y al fè biznis. Se lajan yo antre nan kès dominiken. Enben, menm endividi sa yo, gen te kapab vin fè biznis nan peyi pa yo. E dayè, anpil nan moun sa yo k al viv nan Sendomeng nan, se lajan dyaspora ki peye kay pou yo nan Sendomeng. Lajan sa a dyaspora peye kay pou yo nan Sendomeng lan, byenke yo pa t ap fè l ann Ayiti non. Men omwen, avèk le tan, avèk le devlopman syantifik, yo te kapab menm pran itilize lajan sa a pou yo fè de bagay ann Ayiti ki ka bay on moun travay, de moun travay, twa moun travay, ensi de swit. Men nan yo pran kòb sa a, y al envesti l an Repiblik Dominikèn. E malgre nou envesti nan Repiblik Dominikèn, nou wè le jou le jou kòman la Dominikani ap pase nou nan kaka. E malgre sa, ou pa janm jwenn yon lidè, ou pa janm jwenn yon sena, ou pa janm jwenn yon ansyen senatè, ou pa janm jwenn yon depite, ou pa janm jwenn yon minis malpwòpte konangèt, mesye, ki janm leve ti dwa yo pou yo di non, nou pa ka fè sa avèk yon pèp. Nèg yo konplis. Nèg yo la y ap gade. Yo pa konn, ils ne savent pas comment diriger. Se pa fòt yo, ce sont des popetwèl yo ye. E malerezman, nou aksepte pil kaka sa yo. I'm sorry. Nou aksepte pil malpwòpte sa yo nan figi nou. Nou aksepte yo nan figi nou. E dayè, m ap gade sou Facebook la, m pa ka, rezon k fè m pa t pale de li, paske m pa konn si l vrè oubyen si l fo. Mouche Dorcé, ki se minis Dorcé, m kwè se minis jistis, yon bagay konsa, ki ta pral vwayaje pou l al aletranje. Epi yo anonse misye ke yo di, oh, ti papa pa t konnen, viza w koupe, wi. M pa konn si se vre, si se pa vre. Paske m pa vle apiye sou sa pou m di, pou m fè sa m ap fè analiz mwen yo, paske m pa, jeneralman mwen m baze sou fè. Alright? M baze sou fè pou m fè analiz mwen yo. Lè w rive nan nivo sa a, mesye, ou gen lansanm di gouvèneman ki gen soupson sou do l. Alò, ou panse ke nèg sa a ka reprezante w sou le plan entènasyonal? Ou panse nèg sa a ka diskite pou ou? Lè nèg la gentan konnen l gen yon dosye, a la minit ke lentènasyonal la manyen dosye sa a, nèg la gentan kouche tout plim sou li. Li kouche tout plim sou do l. Ou konnen lè yon manman poul bezwen kòk, a la minit kòk la nèk manyen l, li nèk kouche atè, li leve tye l. Pou kòk la jwenn tout afè l, anben se sa nèg yo fè wi. Lè w wè nèg sa yo gen tout dosye sou do yo konsa, a la minit ke lentènasyonal ta manyen fè yon ti bagay, nèg yo gentan kouche atè. Paske yo pa vle lentènasyonal la manyen yo. E mwen gon bagay la, gon kamarad ki voye ban mwen, e Barbecue, ki di ke l swete pou, li mande pou tout bagay reouvè. Sa vle di, nèg yo antann yo pou yo fè dè negosyasyon avèk dè gwoup zame jis pou yo fè sa yo vle fè avèk peyi a. E popilasyon ap toujou rete nan kras. Popilasyon ap toujou rete nan kras paske lè popilasyon nan kras, se nan sa dè malpwòpte, dè santi, dè detritus, se nan sa ke yo fè bè yo, lè popilasyon rete nan kras. Men, e poutèt sa nou mande yon lòt klas entèlektyèl, yon lòt klas politik, yon lòt klas de dirijan. Paske sa nou gen la yo, yo pa kapab. Se son de granmoun a sèvèl brile, sèvèl nèg sa yo brile. Se son de granmoun a sèvèl brile. Men se grav. Se grav. Ou nan peyi w, ou pa ka al nan peyi w. Ou son etranje nan peyi w. Ou son etranje. Ou pa ka mache, ou pa ka al sou plas. E dayè sa pa egziste, tout plas se pil fatra. E menm ke lè te gen pil fatra, ou te gen nan reziyon, ou pase bòt ou pa ka pase, nèg ap tire. Bal mawon tout kote. Peyi a se fatra. Gen minis travo piblik, gen minis kilt, gen minis spò. Yo kraze spò a nan peyi a. Spò a ki pou distrè w, ki pou pèmèt ke gen yon seri de jèn gason, jèn fanm k al pratike spò, ki bon pou mantal ou kòm tèl. Nèg yo kraze sa a. Pa gon moun ki di anyen. Lekòl ou gon ministè de ledikasyon ki pa egziste, ki disfonksyonèl. Pa gen moun ki di anyen. Ou wè sa m ap di a la? Sa m ap di a la? Se bagay pou ta pran tout nèg ki fè pati de klas politik la, ou mete sou plas piblik, epi ou fè sa w panse, sa w panse m pral di a ou fè l avè yo. Tout nèg ki nan klas politik Tout nèg k ap fè politik aktiv nan peyi a, se bagay pa rapò a sa n ap viv la la a. Se bagay pou ta pran tout nèg sa yo mete sou plas piblik epi w fè sa w panse m pral di a. Men mesye, men pa gen lòt fason pou panse l menn. Chak jou n ap fè manifestasyon pou n voye moun ale. Lè n voye moun ale, n pa ka met tèt nou ansanm. Nou fè manifestasyon pou n voye Martelly ale. Martelly bat, li bat, li fè manda l la. Li te gen blan avè l. Li fè manda l la. Nou mete yon malpwòpte ki rele Joslèm Privert. Ki fin vòlè tout lajan peyi a, ansanm avèk kòkòday li yo, ansanm avèk opozisyon, byen antandi. Yo fin dechèpiye peyi a, yo fè yon eleksyon, yo mete Jovenel. Jovenel monte panm nou tonbe nan manifestasyon nan bouda Jovenel. Pou l voye l ale. Bon, malerezman, misye pa rive fè manda l la, nou manje, nou tiye l kli, klè. Nou pa ka antann nou pou n mete yon moun. Nou antann nou pou nou kraze, nou antann nou pou nou detwi, nou antann nou pou nou kraze brize. Men kan il saji pou nou antann nou pou nou òganize nou, nou pa gen sa nan tèt nou. Nou pa kapab. Ay, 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 man. Kote jèn entèlektyèl yo, kisa mesye nou vo an Ayiti tou? Menm ke lè nou te gen pa gen kapasite pou n deplase al nan yon sant pou nou fè de refleksyon konstriktiv pou peyi a, men kisa nou fè? Èske nou fòme de gwoup de panse, de gwoup de refleksyon, de gwoup de travay sitou, pou nou wè kisa n ka devlope? Èske, kot syantifik nou yo? Kot syantifik nou yo? Mesye, kisa nou fè? Kot agwonomi nou yo? Kot agwonòm nou yo? Èske mesye nou mete tèt nou ansanm pou nou wè kòman èske nou ka fè yon plan de devlopman? Èske mesye gen yon seri de gwoup agwonòm ki jwenn de prè? Malerezman nou gen yon leta ki enbesil tou, leta pa prete moun lajan pou nèg yo fè de fèm, pèmèt ke jèn sa yo, yo aplike sa yo te etidye e ki pral vin rantab pou yo demen e pou lapopilasyon, paske lè nèg yo fè danre yo fè a, lè yo fè manje a, se popilasyon ki pral benefisye. Ou gon pakèt vye lekòl, ou gon pakèt vye lekòl, permettez-moi l'expression pou moun ki aprann metye sa yo. Ou gon pakèt vye lekòl, jesyon, jesyon kisa w ap fucking jere m pa konnen. E kontabilite kisa w ap fucking konte m pa konnen. Ou gon pakèt vye lekòl dèyè manman, nèg la parèt jodi a la chwazi fè yon vye fucking bout kay, li di l ap fè yon lekòl ladan l. E leta aksepte kaka sa a. Ou gen de konstriksyon k ap fèt, ou gen lekòl jeni sivil nan peyi a, but ou pa janm gen yon enjenyè ki kapab fè yon pon, yon grenn pon pou ou. Se toujou lentènasyonal ki vin fè pon, ki vin fè wout. M pa konn, kisa n ap fòme? Kisa n ap fòme? Gen de lekòl, se pa paske lekòl la gen 5 an, lekòl la gen 10 an, lekòl la gen 30 an. Bon, si gen de travay k ap fèt vrèman vre pou di, ok, ou fòme moun sa yo, men kisa moun sa yo fè? Ki eksperyans, ki ekspertiz ou genyen? Èske gen de resiklay ki fèt o nivo de pwofesè? Èske m gen pwofesè? Pa egzanp, m te nan Karayib mwen, m t ap etidye e jeni sivil. M gen yon tonton ki vini, se avè vye bout kaye l fè depi 90 l ap fè, l ap fè, l ap fè kou wi. Se avè l li vini, vin ban mwen, vin ekri nòt, dikte nòt wi. M ap etidye filozofi, pa egzanp, nan gran seminè Notre Dame de Cazaux. Sa nou rele gran seminè Notre Dame de Port-au-Prince lan. M gen pwofesè k ap vini depi kaye 83 wi. Vye bout kaye 83 l te pran nòt, se yo l ap vin etidye ban mwen wi mesye. Alò ke m te nan, m te nan, m te nan ane, ki ane? Ane 2010, 2011. Si n pa ka rive pou n resikle bann malpwòpte sa a, petèt ki gen volonte. Ki gen volonte, but puiske lekòl la pa fè yon travay an pwofondè pou revize sa moun yo ap aprann, sa y ap bay pwofesè yo. Kòm tèl, yo oblije yo ba w sa yo vle. Nèg la se nan bout liv la nèg la kole. Nan jewografi w ap etidye Mississippi, Mississippi, la rivière de Mississippi, la rivière de Massacre. Mande w kote yo ye, ou pa konn sa yo ye, ou pa konn anyen, w ap etidye yon pakèt malpwòpte ke w pa menm bezwen nan lavi. Gen de bagay pratik, fò n enstwi timoun yo depi nan pi jèn aj yo. Men pou enstwi yo, fò gen pwofesè ki fòme pou sa. Fò gen pwofesè pou fòme. Fò aprann timoun nan konnen depi l vòlè leta, l ap pran prizon. But e pa sèl anseye timoun sa, fò fè pratik la tou, paske gen yon pakèt vòlè k ap vòlè leta. Fò ka make sure ke lè nèg sa ap vòlè leta, fò yo peye. O nivo de lentènasyonal, an nou fè yon ti retounen sou entènasyonal. Yo pa gen anyen y ap fè pou ou. Yo pa gen anyen y ap fè pou ou. E pa egzanp, gen anpil moun ki te kondane Kanada, lè pa egzanp gouvènman ayisyen te fè demann de materyèl pou ba lame, lapolis e lame an kèlke sòt, pou y al goumen avèk gang. Gen anpil nan nou ki kritik pa rapò a konpòteman Kanada, sa ke m dakò. Men an menm tan tou, yo gen rezon yo tou. Ou ka jije l sou de zang. Ou ka jije l sou de zang kote ou kalonnen Kanada, ou kalonnen Kanada le fèt ke li pa delivre a tan ou di mwens li pa bay materyo yo. Yon lòt kote tou ou ka bay rezon paske y ap fè dilatwa yo pa vle bay yo. Premye kote, Premye kote ou kapab kondane yo le fèt ke yo pa bay materyo yo, se paske si ke ou vle ede m konbat sa ke gen la a, se vrèman vre ou vle foure men w nan dife ansanm avè m pou ede m li, lè m mande w materyèl la, fò w ban mwen yo, fò w ka ban mwen yo. Dayè se achte m achte yo, se avèk lajan m. Dezyèm lòt kote ke w kapab, sou lòt ang ke w kapab etidye l, ou kapab analize l, se paske nèg yo sitèlman konnen les dirigeants haïtiens, nèg yo sitèlman konnen moun ki responsab nou se pa moun ki serye, yo gen dwa pè tou, de manyè aske ekipman ke yo voye yo, se pa gang n al remèt, se pa gang nou bay yo pou y al goumen, pou y al ranfòse gang yo. Paske yo konnen, lentènasyonal la konnen se de pa zonèt nou ye, nou se de moun ki pa serye. Yo konnen sa. Se youn nan rezon ki fè yo gen konpòteman ke yo genyen an. Epi se youn nan rezon fè yo trete nou jan yo trete nou an. E malerezman, malgre yo trete nou konsa, nou pa ka leve ti dwèt nou anlè paske nou tout gen dosye. Nou tout gen dosye. Sinon kèlkezwen. Nou eli yon pakèt endividi, nou eli yon pakèt adilt, Men, se entènasyonal la k ap dirije. Ki plan endividi sa yo pou peyi a? Ki plan endividi sa yo pou pèp la? Ki plan endividi sa yo pou sosyete a k ap depafini an? M pa kwè yo genyen. E si yo genyen, li pa anpil. Menan, kisa nou kapab fè? Kisa nou kapab fè? Kisa nou kapab fè pou ede nou soti la? M ap bay li paske lè m pale, m pale, m pale, jeneralman mwen menm pwopoze de solisyon tou k ap pèmèt ke nou soti la. M pa gen syans, e pa mwen gen syans egzat la, ou konprann? M pa gen syans egzat la, m ap fè de pwopozisyon tou. Se de pwopozisyon. Se pa yon repons absoli, but se pwopozisyon. Premye bagay ki kapab ede nou soti la, nan maras ke nou ye a, ke n ap pran tan pou n soti ladan l, paske si w vle pote yon rezilta, si w vle pote yon rezilta ki dirab, si w vle pote yon rezilta ki kapab reponn a bezwen sosyete a, un résultat qui aurait dû répondre aux besoins sociétal, se dabò poze pwoblèm yo, ke anpil nan nou konnen yo, poze pwoblèm yo antre nou, gen yon fò fè yon komite, yon nwayo, yon nwayo ki konpoze de kouch entèlektyèl, ke swa o nivo di komès, ke swa o nivo de la politik, ke swa o nivo eklezyastik, ke swa o nivo ekolye, inivèsitè kòm tèl, ou pran des endividi k ap poze pwoblèm nan. Paske, si ke w pa ka poze pwoblèm nan, eseye jwenn kisa ki rasin pwoblèm nan. Paske, pwoblèm nan nou tout ka wè l la nou di gen gang nan lari a, pa gen gaz, pa gen, sa se pwoblèm nan. Men nan, pou rezoud pwoblèm nan, fò w konn kote pwoblèm nan soti. You know? Fò w konn kote pwoblèm nan soti. Men nan, kisa nou kapab pwopoze nou menm? Et ma proposition ce soir, c'est une proposition d'or. C'est une proposition ki amase ansanm de reyalite, ansanm de pwoblèm, e a pati de la nou kapab jwenn ou nou pwopoze des solutions e analize solisyon sa yo pou purje yo, pase yo nan paswa, pase yo nan moul, ki pral vin fè ke w dekouvri sur la, yon solisyon ki redwit, men solisyon ki redwi a se la crème dans la crème. Premye bagay pou fè, se fòme yon komite konpoze de komèsan, konpoze d'entèlektyèl, konpoze d'inivèsitè, konpoze de politisyen, konpoze d'òm legliz. E ba moun sa yo pou sijè, kisa ki pwoblèm nan an Ayiti? E a pati de la, y ap pran tèl pwoblèm, y ap pran pwoblèm yo kòm tèl, pwoblèm gang nan, se yon pwoblèm li ye, men kisa ki rasin pwoblèm nan? Paske le pwoblèm, sa ke mwen wè a, sa ke ou wè a, sa ke Jean Pierre, Marie, Joran, sa ke nou wè a, se le pwoblèm. But pwoblèm nan li chita sou yon bagay. Fò nou wè kisa ki kenbe pwoblèm nan. Nou idantifye yo, nou analize yo, nou poze yo kòm tèl, mete yo sou tab la, epi fè tout moun konprann li, epi an apre sa nou di, ok, sa se sa ki idantifye yo, sa se sa ki pwoblèm. Paske, pa egzanp, lè m ap fè analiz mwen yo la, mwen di ke gen gang, of course gen gang, men kiyès ki alimante gang yo? Fòk nou pale san lang de bwa. Fòk nou pale san lang de bwa. Fò n ka di bagay yo jan yo ye a. Fò n ka enimere yo. Fò n ka di yo. E jan nou di a, yon pwoblèm ki a mwatye, yon pwoblèm ki idantifye, yon pwoblèm ke w atake e konprann kisa ki rasin pwoblèm nan, se yon pwoblèm, monchè, nou ta kab di ou prèske nan mwatye wout pou rezoud li paske ou gentan konnen, ou konn kote pou al atake l. Idantifye pwoblèm yo kòm tèl, jwenn kisa ki rasin pwoblèm yo, e pwopoze dè solisyon. E komite sa a, li gen devwa pou l travay avèk le gouvènman an plas, san ke li pa pral di gouvènman sa ke gouvènman vle tande, but la pral di gouvènman sa ki reyalite a oubyen sa ki soti dan lansanb. E poutèt sa, fòk se yon komite ki neutre. Fòk se yon komite ki neutre. Sa se premye bagay pou rezoud pwoblèm, pou rezoud kriz ki gen la a. Paske la crise est une crise nodale. La crise est une crise critique. W ap poze l, ou idantifye l, e w ap pwopoze dè solisyon. Dezyèm bagay ki pral fè ke ou rezoud pwoblèm ke nou genyen dans notre société, se la kesyon de jistis. Rann jistis a moun ki gen jistis, e selon la lwa, pini sa ki dwe pini. Pini sa ki dwe pini. Pa egzanp, si se prezidan an ki fè detournement de fonds, w ap pini prezidan an. Menm jan tou, si se majistra ki fè detournement de fonds, w ap pini majistra a. Si se machann chabon an ki pa peye taks, w ap pini machann chabon an selon lwa a. E poutèt sa, lè ke w ap rezoud pwoblèm sa yo, ou pa kòmanse l anba monte, but ou kòmanse l anwo desann. Sa m vle di, ou kòmanse l nan tèt, nan pi gwo palto yo, se la pou kòmanse rezoud pwoblèm nan anvan pou desann anba a. Si gen yon manm ki nan gouvènman ki fè yon detounman ou pa ka pini l, pa di m ke ou pral pini machann chabon, machann kenèp la. Li p ap fè sans. Ou gen yon jistis ki fò, ou gen yon jistis ki endepandan, ou gen de jij ki fòme kòm tèl. E ke ou gen yon kò jidisyè an deyò de la jistis kòm tèl. Sa nou ta kab rele kou kasasyon an. Paske kou kasasyon, pa egzanp, dan de peyi kòm Etazini, ou gen la kou de kasasyon, se dènye rekou. Lè tout bagay fin pase, yo pa ka jwenn antant, l al nan kou de kasasyon. Se yon ansanm de jij ki la, jij a eksperyans, ki soti nan tout tandans, ki pou analize pwoblèm ke jij yo, lòt jij yo pa ka jwenn solisyon pou li a. Y analize l, e apati dè fè, yo tire yon konklizyon, e majorite a se li ki anpòte. Se la kou de kasasyon. Lè w fin bati yon jistis ki fyab, paske si w pa gen jistis, ou p ap gen yon bon sosyete. Paske lè mesye etwal panse l se etwal li anlè nèt li ka fè nenpòt bagay. Ou pa di l anyen. Epi mesye tè li menm ki atè a, pa vin di m lè l fè yon bagay tou ou pral di l non paske ou pa t okipe mesye etwal. Si w pa ka pini mesye etwal, ou pa sipoze pini mesye tè, madam tè non. Konprann? E poutèt sa nou di ke ou kòmanse rann jistis depi nan tèt. Lè w fin idantifye pwoblèm, ou pwopoze dè solisyon, epi ou travay sou lajistis, ou pwopoze, ou bay jistis a moun ki gen jistis, ou pini moun ki pini, kounye a la, lòt antite ke ou pral travay sou li, se, paske w ap soufri, w ap soufri. Se kesyon ke ou pral travay kounye a la sou pwodiksyon nasyonal. Lè w fin travay sou pwodiksyon nasyonal, se pa bagay ke m ekri non, se vini y ap vini paske se le flow, ok? Se vini y ap vini, ok? Lè w fin travay sou pwodiksyon nasyonal, an menm tan ke w ap travay sou pwodiksyon nasyonal, w ap travay sou sa ke yo ta kapab rele enfrastrikti. Kòman w pral fè des usines de transformation. Paske, pandan w ap travay sou agrikilti, w ap devlope des produits terrestres, hein, w ap an menm tan fè devlopman, envante ou di mwens vin enplante des usines ki pral pèmèt ke w transfòme des denrées ki merite transfòme, ki pèmèt ke w kapab konsève ou di mwens ki pèmèt ke w ka vann aletranje. E sa a, ou pral kreye anplwa, ou pral kreye sa n kab rele yon ekilib sosyal, ou pral kreye sa n kapab rele yon pè sosyal, ou pral kreye sa n ta kab rele yon trankilite sosyal. E lè sa a, sosyete a kapab viv pi byen. Pandan ke w ap fè, se yon rezime n ap fè pandan n ap fè yo. Pandan ke w ap fè agrikilti epi w ap fè des usines de transformation, w ap vann aletranje, gen kòb k ap rantre, lè sa a, ou ka gen ase de kòb pou fè wout, ou ka gen ase de kòb pou bay elektrisite, ou ka gen ase de kòb pou fè lekòl. Lè w devlope 3 branch sa yo ankò ansanm, wout, elektrisite, lekòl, ou vin gen yon sosyete ki anglobe, ou vin gen yon sosyete ki konsome lokal, ou gen yon sosyete k ap travay, ou gen yon sosyete ki ale lekòl, ou gen yon sosyete k ap reflechi. Lè sa a, ou pral vin kounya la, ou vin gen le Sénat, ki se le législatif comme tel, le Sénat et les députés ki pral travay sou des lois. Paske se pa lwa yo pral fè anvan non. Ou gen de depite, de senatè ki pral travay sou de lwa, kòman èske pou sosyete sa fonksyone? Paske, lè m ap gade gouvènman avan yè ki jis ale monte gaz la, aprè sa yo di, lè yo fin monte gaz, yo pral travay kòman ou ka ede pèp la. Non, se pa kòmsa, non. Se pa kòmsa. Ou pral mete de sèvis sosyal avan pou pèp la ka benefisye, an aprè sa w ap monte gaz la. Se pa gaz pou monte, an aprè sa w di ou pral chache. Ou pral chache mwayen, non. W ap chache mwayen dabò pou ede pèp la jwenn mwayen pou l achte gaz la, an aprè sa w ap monte gaz la. Malerezman, nou gen Leta ki sèvi alanvè. Yo pa tande sa m di a. Yo pa tande m. E mwen menm, j'ai des idées géniales, des idées colossales, des idées, sitou si w aplike yo, w ap jwenn des résultats escomptés, paske sitou nan des années à venir. Se pa, paske plan m ap devlope la, m pa devlope plan kenkena mwen. M pa devlope yon plan de 2 ans. M pa devlope yon plan de 3 ans. But m devlope yon plan de 10, de 20 ans, de 30 ans, 25 ans. Sa a l ap rete. Epi envite des étrangers vin fè des investissements menm jan yo fè l nan République Dominicaine. Paske tout sa w tande moun ap pale w de Punta Cana, Punta Kaka, Punta shit, se pa Dominiken ki fè yo. Li fèt sou sòl dominiken an, certes, but se pa Dominiken ki fè l, se des étrangers. Se des millionnaires, billionnaires étrangers, se des millionnaires, billionnaires européens, se des millionnaires, billionnaires américains, français, européens, africains comme tel, azyatik, ki vin envesti. Se yon mache ki lib, se yon mache ki ouvè, bien entendu, yo vin pwofite de mache a. E pandan yo pwofite de mache a, yo itilize bout tè sa a pou yo fè tout enfrastrikti sa a. Lè w tande Ameriken, Kanada, Fransè a, li jis vini di li pral pran, li pral nan Karayib la, li pral Punta Cana, li pral Dominiken, la République Dominicaine. Li pral benefisye travay ke Ewopeyen an fè. Li pral benefisye ke travay Ameriken an fè. Li pral benefisye ke travay ke Azyatik la fè, ke travay Afriken an fè, pandan l ap peye lajan pou sèvis sa a. Men l te ka fèt la tou. Ou gen Côte des Arcadins, ou gen la Côte du Sud, ou gen la Côte du Nord, ou gen la plaine de l'Artibonite, ou gen la grotte, ou gen des grottes, ou gen des sites touristiques. Malerezman, sa yo pa nan tèt nou. Nou plis konsantre nan fè lajan fasil, nan fè lajan rapid, nou plis konsantre nan detwi moun. Ke swa pa majik, ke swa nan ak lang nou, ke swa avèk sa n itilize, zam. Se sa nou fè. But nou pa gen moun k ap pwodui de refleksyon. Où sont nos intellectuels? Kisa yo fè? Chak lè la w wè nèg la sou Channmas al radote, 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 but yo pa fè. Paske ou pa bezwen anpil lajan. Ou pa bezwen anpil lajan. Nèg yo te kapab fè de gwoup entèlektyèl k ap fè de deba e pwodui de lwa estratejik bay senatè e pwopoze lwa a senatè a. Senatè a li menm l ap analize epi l fè l pase, e vote l. Bon, e pa sa nou fè. Chak jou rete la, pale de istwa de lantikite, de kaka, de malpwòpte, de tenten, epi peyi nou ap plante nan fon. Nou pa itilize resous nou gen yo a bon esyan. Nou pa itilize yo. E dayè, lè nèg la fin radote, fin vale van, epi l jwenn yon senatè ki ba l yon plat spageti, yon kola, epi l di, pa janm pale kon bagay konsa ankò, misye dakò, paske l pa kapab vre. Entèlektyèlman l kapab, but sur le plan physique, sur le plan ventral, li pa kapab. L oblije dakò avèk sa senatè a di l la. Al bloke lari a. E yo pran tout ban yo mete nan lari. Al koupe wout, ajite lwil. Nèg yo vin pran la kapasite, ta kapasite entèlektyèl, yo pase l anba pye. E se de nèg ki pa ta menm, jan m te di avan yè nan yon live, ke de nèg ki pa ta menm vo pou ap bwose soulye nan peyi w, se yo menm ki k ap fè lwa pou ou. Ki lwa? Lwa kaka. Lwa kaka. A pa rezilta a. E mwen, m egzòte e m rekòmande ankò a la classe politique haïtienne, à nos amis haïtiens, nos amis politiciens, ceux qui disent que yo renmen Ayiti, m egzòte nèg yo pou yo mete tèt yo ansanm ankò, pou yo chita, pou yo fè yon pwopozisyon. E m kondane la fuite en avant de Moïse Jean Charles k al fè malpwòpte l fè a, paske sa p ap itil okenn bagay. Medam, mesye, se te yon plezi pou m te avèk nou aswè a. E m swete ke nou te la ansanm avèk mwen tou, paske m pale anpil. E n ap retounen ankò, se pa, n ap retounen pou nou vin pale. Paske gen bagay k ap fèt, nou pa ka kite yo pale, pase konsa, fòk nou pale, fòk nou dyaloge, e sitou pwopoze dè solisyon. Si n aplike sa w wè m di la, li pa ekri okenn kote, bon, si w vle tande l, repase videyo a, w ap retande dè pwopozisyon ke mwen menm mwen fè. M pa di m gen syans kòrèk la, m gen syans egzak la, bon, sepandan m fè dè pwopozisyon ki sijè a analiz, ke moun ka pran ou analize, ou gade kijan n ka fè pou n devlope. Si nou pa mete tèt nou ansanm pou nou panse, nou panse ke se entènasyonal ki pral vin fè bagay pou nou, nou panse se Etazini, nou panse se Lafrans, nou panse se Lekanada ki pral vin fè bagay pou nou, nou echwe. Nou echwe. Yo p ap vini, yo pa gen plan sa a, yo pa gen pwojè sa a. E sitou pwojè yo, nou tout konnen l. E moun sitou k ap mande pou Larisi, paske mwen gen entèlektyèl k ap mande pou Larisi, Larisi. Ann pa fè erè sa a. Larisi pou kont kò pa l, yo nan kont tèt chaje yo. Larisi pou kont kò pa l, yo nan kont tèt chaje yo. Ann pa panse ke Larisi pral kite chodyè a k ap boule lakay li, epi l pral vin ede w desann chodyè pa w la k ap boule. Larisi gen kont pwoblèm li. Ann pa panse ke Larisi se solisyon avèk Ayiti. Se Ayisyen ki solisyon Ayiti. Se nou menm ki fout pou mete tèt nou ansanm pou n panse. Se pa Larisi, se pa Lachin, se pa Taywann. E non plis se pa Lèzetazini, le Kanada, Lafrans. E non plis se pa le Core Group, se pa Madam Lalime. Se nou, les acteurs haïtiens, ki pou pran konsyans, e sitou pran konsyans de eta nou, jan nou lèd kòm moun, kòm politisyen, e fè yon depasman de ego nou, pou n met tèt nou ansanm, nou pwopoze de solisyon pou aplike solisyon sa yo, pou n soti peyi a la. Sinon, n ap rete la, n ap pase, n ap mouri, m ap mouri, lòt ap mouri, n ap toujou rete nan menm kaka sa a. Nou gen moun, nou gen twòp moun ki konnen. Nou gen twòp moun ki konnen. Nou gen twòp moun ki gen kapasite. Nou gen twòp moun ki vle chanjman an. Men malerezman, sa nou manke, nou manke yon sèl ti boustè ki pou fè entèl chita avèk entèl, entèl chita ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Se sa a wi. Tout moun gen solisyon, but tout moun pa vle chita ansanm. M p ap retounen ankò sou pawòl sa a. E mesye, mesye, M ban nou egzòtasyon pou nou mete tèt nou ansanm. M ban nou egzòtasyon pou nou mete tèt nou ansanm. E nèg sa yo m te site avan yè la, m ap resite non nou ankò, mesye. Mete tèt nou ansanm, jwenn yon chita ansanm. Steven Benoît, Moïse Jean Charles, Thierry Tardieu, Michel Souka, Joseph Lambert, Youri Latortue, Arnel Belizaire, Anacassis Jean Hector, Evens Paul, Himmler Rébu, e sitou Madanm Maniga, m ajoute l nan lis la. Mwen mande nou pou nou mete tèt nou ansanm, mesye, sou yon tab pou nou fè yon pwopozisyon e chwazi yon moun. E m ap mete aksan, moun sa n ap chwazi a p ap soti nan gwoup moun sa yo ke m sot site la a. Fò n kapab depase ego nou. Fò n kapab depase ego nou pou n chwazi yon moun, e moun sa se li ki pral dirije peyi a. E ansanm avèk moun sa n ap chwazi des ministres. Des ministres n ap pwopoze. Epi moun sa pral chwazi èske sa bon, èske sa bon pou n devlope, pou n ba moun sa 2 zan edmi. 2 zan edmi pou l fè des eleksyon, fè sekirite. De tout manyè, sa nou pa t vle a, n ap bezwen yon fòs etranjè pou vin ede n kale fou, pete bal, jan nèg yo konn di a, pete bal sou endividi sa yo. Paske polis la pa kapab, polis la pa kapab, polis la enplike, polis la kòwonpi. Polis la pa kapab, polis la enplike, polis la kòwonpi. E m te ban nou estrateji kòman pou n al fè operasyon yo deja. Si n vle m ka repete l pou nou, m ban nou estrateji kòman pou n fè operasyon yo. Lè n pral fè operasyon yo, pran nèg yo, fèmen yo pandan yon jou, epi retire telefòn nan men nèg yo, epi pa di nèg yo kote yo pral fè operasyon davans, tou senpleman di nèg yo met grenn nan bouda yo. Met grenn nan bouda yo, met fanm nan fanm nou, met fanm nan fanm nou, met grenn nan bouda nou, epi sitou asire nèg sa yo. A wè, fò asire yo, si toutfwa gon bagay ki rive, pou paran moun sa yo benefisye. Epi voye nèg yo nan misyon. Al atake kaka, al atake vòlè. Bon, si w pa fè l konsa, w ap di nèg la vin al nan misyon, nèg la tout telefòn li nan men l, li gen dwa pou l rele moun li vle. Lè w pral voye nèg yo nan misyon, w ap redi l ankò, pran telefòn nan men nèg sa yo. Pa ba nèg yo aksè a telefòn. E sitou, alavans pa di nèg yo ki kote yo prale. Jis di nèg yo mete grenn nan bouda yo, mete fanm nan fanm yo. Epi ekipe nèg yo, of course, ekipe nèg yo. Epi sitou, ba nèg sa yo des asirans si toutfwa gen bagay ki rive. Paske nan batay ou rive, e nan batay ou prale tout bagay ka rive. Sur ce, mesdames, messieurs, mwen ale, n ap rekwaze ankò si Papa Bondye prete nou lavi. E je vous aime, but an nou panse sitou avèk Ayiti. Bonswa tout moun.